Wi. Ann ale la. Sa w wè la? Vèsyon Laleva. On band ki se on jèn fòmasyon mizikal k ap jwe nan nivo sa live, m bay nèg yo respè. Nou wè nèg yo travay anpil. N ap tande band nan, jan bas la, jan batè la. Men se vre batè la, defwa gen ti tonbe yo, gen break yo, ti tonbe yo. Y ap travay sou sa paske se on jèn fòmasyon mizikal, y ap vini, men gen avni. Tankou Jean Gilbert di l, èske misye ap imite Gracia Delva? Non, ou gen dwa gen menm tenb vokal avèk yon moun, sa pa vle di se imite w ap imite l, nou kapab gen menm tenb vokal nan mikwo. Nou kapab gen menm tenb vokal. Menm tenb vokal pa vle di nou gen menm vwa pou sa. Si yon Gracia Delva, se paske Gracia li menm li tèlman fè enpak sou tout chantè nèt, ou pa ka pa twouve yon Gracia nan yon pakèt chantè la. Se Reginald Cangé sèlman ki fè diferans lan nan jèn chantè ki pèse la. E yon bagay m pral di w ki trè enpòtan, mwen menm sa se remak pa m ke m fè nan jèn gwoup yo. E gwoup sa li menm, m ap te di w sa se yon gwoup ki gen plis ke 10 an egzistans. Bon, 10 an, apre 10 an, se yon deked li ye nan mizik, yo pa jèn ankò non. Ok, sa m di w, bon, pou moun ki pa konnen la, li pa jèn, men m tou di la, se yon gwoup ki gen plis ke 10 an, men kote yo te ye a, petèt yo te nan men move moun, men moun ki pran yo kounye a di ke. Gen moun ki move, yo te nan men moun ki pa t konprann biznis lan. Move moun, e kòman nou rele bagay la? Menm jan King Kino. E pa kreyòl n ap pale? Wi, menm jan King Kino avili Calbert Lise, pwoblèm kominikasyon. M p ap menm al la. Wè la, m p ap menm al la menm. M p ap menm al la menm. Oh, yo di misye pran tèt li pou Gracia. Bon, sa se moun ki konnen misye byen genlè. Sa se Eddy Taylor. Eddy Taylor genlè konn chantè la trè byen. Bon, m pa konnen non. Si Eddy Taylor konnen, se pou misye ban nou plis esplikasyon. Bon, Eddy Taylor ban nou plis enfòmasyon de chantè la, paske yo di misye pran tèt li pou Gracia Delva. E petèt se on chantè w konnen trè byen, e pa rapò jan l pale, jan l eksprime l, jan l mache tou. So, sa ta, Mwen, m pa gen anpil bagay m ka di, paske m poko pale avè l, m poko, se just mizik yo voye ban mwen, so m pa gen twòp bagay ke m kapab di. Wi, MD, sa m pral di ke anpil nan jèn gwoup yo, nou konn gen pwoblèm avèk mesye yo, lè yo kòmanse yon mizik. Men kou yo rive kote pou yo lage konpa, anpil moun konn pa gen pwoblèm avè yo la a, non. Yo gen pwoblèm avè yo nan tèt mizik la, avèk nan fen mizik la, nan koda. Nan mitan kote gwouv ap mache, yo di, ah, se gen konpa wi la. Enben, ann tande sa Gary Gilbert di w la, monchè. Gary Gilbert. Dè le kòmansman, misye te gen pwoblèm ak chantè la, men gon kote misye di, ah, band nan dous wi la, gen konpa, gen gwouv wi. Se sa m ap di w, se ke la, depi nèg yo rive la, ou konprann? So, vin pa gen pwoblèm. E gen yon deklarasyon ke Marco Antidot fè, m pa konn si ou tande li, de Arly ki di konsa ke l p ap jwe avèk Djapot. Bon, se yon bagay, non. Men misye di li menm se Pedro ki pale avè l menm. Bon, bon, si Pedro vin ap pale avèk misye, misye pa ka fè pòtpawòl Pedro, misye ap fè Pedro vin deklare labouch li menm nan cho pa. Non, se yon jounalis li ye. Wi. Bon, non, m konprann li ka pale avè w, kounye a la ou menm, pou konfime moun, fè Pedro vini. Se pa ou pou l voye. Non, tande, tande, tande. M pral rele Marco Antidot, fò l ban nou plis esplikasyon. E mwen, se yon bagay m konnen lontan. M pale sa avèk ou deja. Wi, nou, se yon bagay ke nou pale, men nou pa t konnen si gen deklarasyon ki fèt, sitou lan sa k pase e lan wikenn nan la, Wi. e lan goumen, lan Montréal, ke Djapot pa t vle jwe anvan Disip. Wi, e Arly konn di si Djapot nan stage, li p ap patisipe. E daprè sa Pedro fè konnen, Arly Larivière fè l pèdi omwen nenpòt 15 gig deja. Depi y ap mete l nan pwogram, paske nèg yo pale anba. Men kounye a la, si misye rele Marco Antidot, li di l ke Arly Larivière di l p ap jwe a Djapot, kounye a la, m pa gen pwoblèm, Marco Antidot mete enfòmasyon deyò, kounye a la, fò Pedro vini li menm nan cho m nan, monchè Pedro, m dakò a sa w di a, men m ap anonse, m ap bay nouvèl la, tankou jan w di m nan, men se ou menm ki pou vin konfime l. Ok? Paske dèfwa, nèg yo konn ap ba w enfòmasyon mete w devan, men yo konn pè tou. Wi, bon, e nèg yo fè sa anpil, mete enfòmasyon deyò. Pedro fè yon post tou. Anpil jèn fòmasyon mizikal ki sòti, yo pa janm ka kanpe. E li menm, yo la toujou, tankou jan m entèprete l la, yo la, pa gen moun ki ka fè yo pa la toujou. Y ap toujou rete, y ap egziste. Men gen yon bagay ke Pedro Force pa konnen. Majorite jèn band misye di ki fèt, ki pa rete yo, yo pa gen moun ki gen non nan yo ki ladann tou, ki fòme l. Ekip se yon jèn fòmasyon mizikal, men li gen Shabba. Zafèm se yon jèn fòmasyon mizikal, men li gen Dener Ceïde, li gen Reginald Cangé. Se sa k fè band sa yo, yo rete la. Medjy, avan Medjy te jwenn plas li nan biznis lan, Medjy batay anpil. Men lè w se yon jèn fòmasyon mizikal k ap parèt, ou pa gen yon figi anblematik nan band ou an, fòk ou batay anpil pou w rete. Ekip se yon jèn fòmasyon mizikal, men l gen Shabba ki gen non deja. Zafèm. Mass Konpa retire Gracia Delva ladan l, li kraze. Disip se te yon jèn fòmasyon mizikal, men l gen Gazzman Couleur. Nu Look se te yon jèn fòmasyon mizikal. Malgre, an depi de tout sa Arly te fè nan dizay, ok, men Nu Look se te yon jèn fòmasyon mizikal li te ye. Arly Larivière se pa t yon moun ki te gen yon gwo, gwo bout tonton non, tankou jan w wè l vin gen non kounye a lè l sòti nan dizay, men l batay, li batay, li jwenn plas li. Ok? So, Pedro kounye a genyen pou l travay, pou l pwouve tèt li, paske Pedro nan biznis lan lontan, se pa jodi a Pedro nan mizik, li gen chans li kounye a li jwenn plas li, se vrè ke misye travay pou l jwenn plas li la. Misye travay, se pa kado yo fè l, paske l sòti nan djakout mizik, li sòti nan yon pakèt lòt band, li fè mereng kanavalèsk. Jodi a la, Pedro vin plis koni, se apati de djapòt ki fè Pedro koni, men se travay li travay, m aksepte sa l di a, men fò l konnen tou, tout jèn fòmasyon mizikal nou wè ki sòti, ki rete yo, se de moun ki gen non ki nan yo ki fè yo rete, yo egziste toujou. Yo gen sipèsta ladan, yo fèt avèk yon sipèsta. Tankou jan Gary di l la. Ok. Fòk ou gon sipèsta lè w jèn fòmasyon mizikal pou w rete. Si se pa sa, w ap batay anpil, ou ka menm pa rete menm. Wi, men èske Kanada ki gen nenpòt 60 jèn band la, Kanada gen nenpòt 60 band. Oh, tout sa? Tout sa menm? Tèlman gen band Kanada. Se tankou lè w antre nan yon mache mango wi mèt la. Chaje Maryland tout sou kote nèt wi. M pa di band yo se Maryland yo ye non. Paske nou Bon, men ou konnen tout sa ou pran kòm egzanp resanble. Nou gen Diapazon la, se yon bèl band ki sot mete anpil konpa sou sistèm band yè swa. La, sa se diferans w ap ban m la. Se sa k fè bote règ la. Se eksepsyon yo. So, Diapazon sot simen anpil konpa, Diapazon jwe clean. Yè swa, bèl bal. Swa, bèl bal. Daprè sa m aprann yè swa, bèl bal. Men, fò mesye Diapazon, tande, m poko wè misye anba live la. Oubyen l ka la. Majorite moun ki te la papa, se Diapazon te mennen yo papa. Tande, ou te mèt di m sa w vle. Pa gen tag sou yo ki di sa. Enben ok. Lakay se lakay. Tande, m pa byen konn sa w di m. Mwen m di w, Montréal, depi yon ti bagay fè kitip kitip, l ap fè moun. E ou konnen sa, pijon deyò pa ka vin bat pijon nan kalòj. Gade, gade. M pa bezwen konn. Sa w konnen byen. M pa bezwen konn ki jan w vle defann Diapazon. Nou wè kisa Klass pase anba Fantom. Tout nèg ki te fanatik Klass yo la, ou pa wè Klass, Fantom annik di l sòti l tounen la, ou pa wè yo tout te anndan lè Klass ap jwe, Klass fin jwe, Fantom moute, yo fin anraje anndan, woy, woy. Se pou moutre w, pijon deyò pa vin bat pijon nan kalòj. Gade, sa w vle fè la, ou vle elimine sistèm menn mwen an vre. Non, m pa di sa, m pa di sa. Non, se sa w vle fè la. Non, m p ap fè sa, monchè. Men m ap di w mwen menm. Se pa m li ye tou. Sistèm Ben se sistèm Ben, dyapason lakay li se yon bagay ki nòmal. E daprè sa m feedback mwen jwenn, se te yon bèl bal. Wi, bèl bal. Bèl bal, anpil moun, gwoup yo mete konpa atè. Djaz la jwe clean tou menn, dyapason mesye. Tande, m pa gen pwoblèm. Se tout moun ki jwe clean. Men pandan se tan, m gon nèg jodi a m pa wè, m pa jwenn li anba live la. Li fatige. Pa gen pwoblèm. Li fatige. E an nou pran, an nou pran, e Nou ta pale de Konpasyon plis. Non, talè, talè. E an nou tounen lan deklarasyon Pedro a. Eddy Telor. An tande, Eddy Telor di, se Gracia li te konn ap imite ki fè l kreye pwòp stil, kidonk Gracia toujou prezan nan enspirasyon ni e se ki è nòmal. Ok, dakò. Talè. Daprè Gilbert. Ann ret la. N ap tounen sou sa talè. Ann pran Marco Antidote e pou l pale nou de konvèsasyon l te gen avèk Pedro. Marco, kòman nou ye? Bon, e, Mèt Gam, m salye w, m salye MC, m salye tout moun ki branche. M pa konn si n tande m byen. Nou tande w klè, wi. Ok. Bon, se yon plezi, patnè, pou m nan show a la. Ok, dakò. E semèn sa la, m wè gen yon deklarasyon ke w fè, e semble-t-il ke ou te pale avèk Pedro Force, se li menm ki lage E nouvèl sa nan men w. Bon wi, jan ke m te di l nan emisyon mwen yè swa, mwen se yon PVC menm. Sa vle di, dlo a just ap pase pa mwen. Sa vle di, tout sa w wè m di, se sa ke yo di m epi m just repete. Ok. Ok, paske nou konnen ke semèn dènye oubyen wikenn dènye te gen Festival Mizik Kreyòl de Montréal ke Pedro oubyen Djapot t ap patisipe. Te gen anpil pale anpil, e selon sa anpil moun fè konprann ke Pedro te bay anpil dezòd, misye fè anpil maledve, misye joure moun, e misye derespekte djazman. Lè m tande bagay sa yo, te fè ti rele misye pou m pale avè l. E misye di m pa gen bagay sa yo ditou. E pou misye ban m prèv de sa l di yo, misye rele Marvens, Disip, mete sou ling lan. Li pa t gen bagay konsa. Ok, se yon sentòm ke Lionel L fè pou eseye blaze Djapot an favè de Nu Look. Lè misye te di m sa, m te etone. M di misye ki rapò Nu Look gen avèk Djapot, misye di ou p ap konprann. Paske l ap fè mizik ki nan sans mizik Arly Larivière konn fè yo, sa yon ti jan deranje Arly paske li fè yo, moun renmen yo menm jan ke yo renmen mizik Arly yo, sa yon ti jan deranje maestro a. Ok, tanpri, tanpri. Sa vle di ke tout pawòl anpil ki te gen la yo, Djapot pa t jwe, pa vle jwe anvan, e Disip di l p ap jwe anvan, se te yon fo pwoblèm? Bon, selon Pedro and Marvens Disip, se yon fo pwoblèm. Paske nan festival la, Djapot te sipoze jwe avan Disip, Disip t ap jwe aprè Djapot epi Zafèm t ap fèmen festival la. Se rete nèg yo rete, yo di yo wè ke Disip jwe avan Djapot, epi dan la sware ta pral gen yon bal Djapot Disip, se Disip ki ta pral fèmen sware a. Na, Marvens di m ke li rele Pedro, li di bon ke kòm mwen jwe avan w, e nan bal la, e se mwen k ap fèmen. Pedro di, non pa gen pwoblèm monchè, m deja fatige deja, m ap jwe avan epi Disip ap fèmen. Marvens di m menm bagay sa tou, li di pa t gen okenn pwoblèm, li menm avèk Pedro pa t gen okenn pwoblèm avèk Gazzman, pa t gen bagay konsa ditou. Se fo pwoblèm, se kreye y ap kreye pwoblèm pou eseye bòykote. Sa vle di ke se Lionel L ki kreye tout pwoblèm sa yo? Selon Pedro Pos Djapot. Ok. Men kisa dosye sa gen pou l wè avèk Arly Larivière menm? Ebyen se sa m te di Pedro, w ap wè m di bon, kòm m pa t fè entèvyou, se yon atè m t ap pale, m di misye ki rapò, misye di m bon, paske l ap fè mizik ki nan menm liy avèk Arly Larivière ke anpil moun renmen, se youn nan rezon yo. E sa k fè nenpòt pwomotè ki rele Nu Look pou afiche l avèk Djapot, Arly Larivière pa vle. Bon, pou mwen menm sa se fo pwoblèm, okontrè, mwen m di Pedro sa, m di, yon maestro tankou Arly Larivière, plis de 25 ans, bon, 30 ans de carrière, e si ke ou gon liy epi ou gen de jèn k ap swiv ou, k ap fè siksè ladan, se bravo ou ta bat, se kontan pou ta kontan. Se, bon, m pa gen son klòch Arly Larivière, bon, mwen m pale selon sa Pedro Force di m. Ou konprann? Pa ta gen rezon pou ta gen bòykotaj. Bon, antouka. Men, e, nan memwa pa w, e, janm gen yon afiche Nu Look, Djapot? Pedro di chak lè yon pwomotè vle fè l, Arly pa dakò. Bon, tèt chaje. Antouka. E, pandan w la, ban m tou poze w kesyon sa byen rapid non. Kisa w wè pou 70 an konpa a? Bon, 70 an konpa, bon, m pa wè, bon, m pral di yon bagay, m panse ke n ap fete 70 an. Bon, se yon onè li ye paske si nou gen jan mizikal nou ki gen 70 an, li ta sipoze yon gwo bagay. Men pou 70 an, nou pa gen twòp bagay nou fè n ka bat bravo pou 70 an paske e m toujou ap di l gen lòt jan mizikal oubyen lòt tandans ki gen mwens ke nou ki fè plis bagay. M panse ke se pa paske jan mizikal nou an pa bon non, m panse se tèt ansanm ki pa genyen. Nou te ka fè mye. E nou wè lavèy 70 an konpa ki sa k fèt e Alila e Richie, Studio Zeni, Roberto Martino, nou wè ki deklarasyon nèg yo, nou wè se fristrasyon tout kote, djaz pa vle jwe a djaz, djaz pa vle jwe avan, djaz e se kesyon koulè, nèg wouj, nèg nwa k ap trete. M panse ke alavèy de 70 an konpa, si n toujou gen pwoblèm sa yo, MD, e Mèt Ga, si n toujou jodi a la aprè 70 an n toujou ap plenyen pou jwe avan, jwe aprè, e otrefwa, yon djaz te konn afiche, oubyen 2 djaz afiche, n ap fè 1000 moun, 1500, 2000 moun. Jodi a la, si w afiche 2 djaz, ou fè 500 moun, se di Bondye mèsi. M panse la, pa gen twòp fyète pou 70 an, men se pou nou li ye, n ap fete l nenpòt jan, men pa gen twòp fyète non papa. Se paske n pa fè bòn mizik non. Se paske sa n ap fè a pa bon non. Se paske gen yon tèt ansanm ki pa genyen, gen yon estrikti ki pa genyen. E m toujou di l, Mèt Ga, depi pa gen sa yo rele sendika dè mizisyen, paske aprè 70 an, ou poko janm rekonèt yon nèg k ap fè mizik kòm se travay l ap travay. Jiskaprezan, depi w ap fè mizik, se vagabondaj, se tan w ap pèdi, menm lè gen anpil nèg k ap fè gwo kòb ladan. Si aprè 70 an, nou poko ka rekonèt mizik lan kòm yon djòb nòmal, menm jan ak tout djòb, menm jan yon doktè, yon avoka, m panse m pa gen twòp bravo oubyen twòp fyète m ka gen nan 70 an, menn. Konsa m konprann li. Bon, sa se yon kesyon de gouvènman k ap pale kounye a la, se yo menm ki pou fè sa yo dwe fè. Bon, kanmenm, paske bon, se nou tout. Se nou tout, paske nou tout nan sektè a, nou menm animatè, nou mizisyen, se nou tout ki nan sektè a. Se nou tout ki pou striktire, w ap wè menm animatè tou. Ou wè jodi a la, yon nèg k ap fè yon show, li plis anvi choute sou lòt nèg, olye l vann mizik lan, l pale de mizik, ou wè l plis anvi pale de lòt animatè, eseye denigre lòt animatè. Men se menm jan pou mizik lan tou, nèg la olye l jwe konpa, l pito ap choute sou lòt nèg. Ou konprann non? Sa vle di tout bagay sa yo, se nou tout ki pwoblèm nan papa. Se yon vòl de fas pou n fè menn, pou n di hey, e nou gon jan mizikal nou ka fè gwo bagay avè l, nou pa ka kite l mouri konsa. E youn nan pwoblèm nou genyen, Mèt Ga, jodi a la, nou ka konstate l, èske nou wè jèn yo twò sou konpa? Ou wè se lòt bagay y ap eseye fè? Èske nou wè vrèman gen sa yo rele larelèv la? Nou ta di bon, djaz n ap rele gwo djaz oubyen djaz ki gen 20, 30 an la jodi a la, demen si yo pa ta la, kiyès ou wè k larelèv la? M pa twò wè l nan kesyon konpa a. Ou wè tout lòt jèn atis k ap vin la ap eseye fè wòl mizik, fè lòt bagay. Yo pa twò branche konpa. Se paske gon swivi k pa fèt, gon strikti k pa genyen menn. Se paske nèg ki, e sa m ap di w, se menm pwoblèm sa a Pedro ap plenyen, sa vle di lè w gon djaz tankou Nu Look, m ap pale selon Pedro, lè w gon djaz tankou Nu Look, e ki fè tout bagay, Arly Larivière, youn nan pi gwo mizisyen, youn nan pi gwo mayestwo n genyen, se bravo, se lebra l ta sipoze ap ba jèn djaz, se lebra l ta sipoze ap ba yon djaz tankou Djapot, yon chantè tankou Pedro, se pa eseye ba w yon kote. Men si jodi a la se sa k ap fèt, ou panse ke pral gen larelèv nan kesyon konpa, nèg yo vle se pou toujou la menn. Depi yo pa la ankò, fò konpa pa la ankò. Pou yo di bon, kòm Arly pa la, Richie pa la, e Gracia pa la, nèg sa yo pa la, bon pa gen mizik ankò, pa gen konpa ankò. Se sa nèg yo vle. Se byen domaj. Enben, li p ap janm konsa. Se pa gen k ap fèt nan konpa. Non, li p ap janm konsa, gon moun k ap parèt kanmenm. Gon moun k ap emèje kanmenm. Non, li p ap janm konsa. Non, Mèt Ga, men hey, èske w wè gen pepinyè k ap fèt la? Èske w wè l? Èske w wè gen pasasyon k ap fèt? Bon, gen moun la ki pral di w Bedjine Kadilak, gen moun ki pral di w Djapot, gen moun ki pral di w Vayb, Kay, e sa yo pral di w. Ou konprann? Non, monchè, ou pa ka nan vibe, ou pa ka nan vibe avèk Kay. Petèt lè w di m Bedjine Kadilak la, m ka konprann nan yon sans. Ok, men lè w di m Vayb Kay, nèg sa yo se de nèg ki gen nenpòt 20, 30 an la, ki te gon djaz ki kanpe l epi ki pran lòt mizisyen refè yon djaz. Djaz la gen, djaz la kòm djaz, li jèn men mizisyen yo pa jèn. M ap pale w tankou de jèn djaz, tankou lè w di Bedjine Kadilak pa gen pwoblèm. Men w wè tout plen Bedjine ak Kadilak ap plen pou kesyon jwe avan, jwe aprè, moun ki pa vle jwe avè yo. Ou konprann? Antouka, sa se, alò, alò, mwen di w, se, pa gen pwomotè tou. Si gen pwomotè, pwoblèm sa te rezoud deja. Bon, wi, pa gen pwomotè, m toujou di bagay sa, pa gen pwomotè. Dayè, jodi a la, twa ka bal k ap fèt, yo djaz yo k fè bal yo, oubyen yo pran yon nèg fè sèvi kobay, mete devan, an konprenan ke se li k ap fè fèt la, poutan e pa vre. Nou pa gen pwomotè. Ou konprann? Sa vle di ke sa se yon pwoblèm li, antouka. 70 an konpa, m panse ke 70 an konpa t ap fete, men lòt wikenn, sanble-t-il, genlè p ap gen anyen. Men se sa m ap di w. Se e pa 26, 26 jiyè k ap fèt 70 an? Wi, samdi. Samdi 26. Enben, sa m di w, men jodi a la, samdi nan 8 jou, wi, kisa w wè k fèt? Non, paske. Lakay, kòm m tande gon mizik ki pral fèt la, ap swiv pou n wè. Bon, mizik Gracia w ap pale? Non, se pa grav. M kwè gon pwojè k ap travay la. Ok, ok, ok. Enben, bon, pwojè sa a pa t dwe soti avan le, aprè le 26 oubyen le 26, se yon pwojè ki te dwe soti deja pou tout moun te gentan ap konsome l. Se sa l ta sipoze ye. E bal, m te gen espwa yon bèl bal ki te pral fèt, men genlè se sèl Tabou Combo ki genlè ki pral make sa an sware samdi, paske m t ap tann Klass Fantom nan, but sa a li menm li elimine, bal sa p ap fèt ankò. Bon, m pa konn ki sa k ka fèt la e pou lòt wikenn. N ap swiv pou n wè. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Si te, m pral di w ti bagay. Si gon bagay ki ta fèt 70 an konpa, Mèt Ga, li te sipoze gentan planifye depi plis d'un mwa. Ou konprann? Si jodi a la nou, jodi a la nou 19, e nan yon semèn, ok, lòt samdi ap fè, ap 26. Si anyen poko di, anyen poko anonse kisa k pral fèt la, monchè. Anyen p ap fèt. N ap make l aloral. N ap make l aloral. Ah, klè, klè. Ok, dakò. Sa m ap di w. Ok. Tout nèg ap defann ti enterè yo, zanmi m. M chita, zafè w pa chita w menm. Se sa l ye. Ok, dakò. Mèsi bokou, Marco. Bon bagay, se te yon plezi, man. Anfòm, alright. Alright. Alright, antouka. E se te avè nou MD, e Marco Antidote, e ou tande li, ann avanse. Wi, e nan entèvansyon Marco a, Marco fè konnen ke nou pa wè yon pasasyon k ap fèt. Yo pa fè pasasyon an mizik. Men yo fè larelèv? Relèv se yon bagay ki fèt otomatik. li fèt otomatik, sitou avèk mini djaz. Si nou fè yon historicité de la musique haïtienne, ki band nou ka pwente du doigt pou di ki fè relèv, ki fè, se pa pasasyon ki fè relèv, si n ap pale de òkès, si n ap pale de de gran òkès, ki se lòkès nasyonal. Non, non, yo fè pati de mizik ayisyèn nan, nou ka pran yo kòm referans. Si n ap pale de lòkès septantriyonal avèk lòkès Tropique du Cap, ki w ap pran l kòm referans? N ap pran yo kòm referans paske yo menm yo Poukisa lòt mizisyen yo pa pran yo kòm referans? Kite m fin fè pwen an. Yo gen yon direktè mizikal, yo gen kote y ap fòme jèn, sa yo se de òkès ki genyen yon enstitisyon. Men mini djaz yo, fason yo fonksyone yo diferan. Pa egzanp, lè nou pran Septan pa pi gwo, ki òkès ki gen plis tan nan Karayib la? Nou gen Orchestra Aragán ki sòti Kiba, ki fonde le 30 septanm 1939. Òkès Aragon toujou, Aragon toujou an toune. Moun sa yo se de moun k ap fè relèv, y ap fòme de jèn mizisyen. Se sa k fè ou pral wè nan benn sa yo, yo pa gen sipèsta, se non an ki sipèsta benn nan. Avèk manm fondatè yo. So, mini djaz yo, yo pa gen tan pou yo fè relèv, paske se de djaz, se de benn k ap fè mizik pou fè kòb. Se sa n ap rele w mizik biznis. Mizik biznis se swiv sa lari a bezwen ou bay li. M pral ba w yon istwa. Lè Yvon Mondésir nan Tabou Combo, Shoubou se ban l te konn ap pran. Shoubou vin take over nan Tabou Combo, se lè Yvon Mondésir kite Tabou Combo, l al rejwenn Dadou Pasquet nan Magnum Band, epi Shoubou di li menm li p ap kite ankenn lòt chantè vin nan band sa ankò. Lè Ti Manno al nan DP Express, se pa de goumen non te genyen pou yo te aksepte l yon dezyèm chantè nan, malgre misye se te yon nèg nwa, paske te gen yon pwoblèm de koulè tou. Ok? Menm Ti Manno sa tou, li fè egoyis nan Gymnasium Vincent. E lòt chantè ki chante mizik an espanyòl la, m bliye non misye. Misye fin chante yon mizik nan Gymnasium epi moun ap mande bis, bis. Misye di nèg òkès la, maestro a, depi nou rejwe mizik la, mwen m ap kite benn nan. Sa se la petite histoire. So, mini djaz yo, afè kesyon pasasyon w ap pale a, sa pa egziste nan mitan moun sa yo. Okontrè, yo vle se yo menm sèlman ki pou ap domine, yo akapare endistri a pou lòt moun pa foure tèt yo. Se sa k ap pase la. Tankou Marco fè yon remak, li di nou wè yon pakèt jèn yo prefere al jwe lòt jan mizikal, lòt stil, yo pa jwe konpa. Se nòmal pou yo pa jwe konpa paske lè gran toryan yo bloke wout la pou jèn pa vini. Si yo te konn anbrase jèn, tankou jan w wè nan mizik amerikèn nan, aprè Jay-Z fin fè tout sa l gen pou l fè, li vin, li kreye yon label pou l pwodui jèn. Davido fè l, li kreye yon label pou l pwodui jèn atis. Men lakay pa nou, nou pa genyen l. Nèg la vle se sou baton an pou l mouri. Se sa k fè sa dekouraje jèn nan, l pa vin jwe konpa. Se sa k fè menm mwen bat bravo pou jèn k ap jwe konpa yo. Paske malgre nèg yo mete baryè, yo vle se yo sèlman ki pou ap viv, yo anpeche yon pakèt jèn parèt. Si yo te anbrase jèn, yo te di byenveni, welcome, jèn t ap anvi vin jwe konpa mèt la. Èske ou panse ke Maestro Richie avèk Arly yo menm, yo nan pozisyon pou yo te ka fè sa? Aprè 20 tan de karyè antanke mizisyen, ou pa sipoze n ap jwe tou lè wikenn ankò non. Alò, byen antandi, pou yon mizik ki gen yon makèt, paske nou menm nou pa gen yon makèt ki egziste, lè n pale de makèt, Ayisyen pa konsome mizik. Kijan, lè n pale de konsomasyon, konsomasyon se lè w achte. Ok? Si w pa achte, w pa konsome. Nou pa konsome mizik, paske nou pa gen, jodi a la, pa gen ankenn benn ki ka di m, depi egzistans mizik lan, men konbyen egzanplè epòk CD nou te konn vann. Jodi a, si mizik ayisyèn, mizisyen ayisyen ka respire jodi a, yo ka di m gon degouden. Se pou di mèsi avèk teknoloji a, wi, avèk evolisyon nouvèl è la, è de la teknoloji ki pèmèt moun stream mizik. Kèlkeswa kote l ye. Kèlkeswa kote l ye, l kapab stream mizik lan, ki koz jodi a la yon atis ka di, monchè, m kapab viv de mizik. Men lontan se CD pou ap vann. Nou pa t gon mache mèt la pou atis te viv sou mizik li lakay nou. Epi mizik de dans pa gen kòb ladan l. Paske mizik de dans, depi se mizik w ap jwe pou fè moun danse nan bwat de nwi, l pa gen kòb ladan l. Men mizik nou an se yon mizik de dans li ye. Se sa k fè l pa gen lajan ladan l. Si l te gen kòb, pa t ap gen tout pale anpil sa yo. M pral ba w egzanp. Lontan Mèt Ga, pa t konn gen tandèm sa yo non. Epòk 60, 66, 50, pa t konn gen tandèm. Lè m leve, m pa jwenn DP ap jwe a Scorpio, m pa jwenn Scorpio ap jwe a Bossa, Pa t gen bagay sa yo. Non, pa t gen bagay sa yo. Menm nan New York, li te toujou konsa. Epòk Tabou Combo ap mennen Sacha, Wi. Bossa Combo, Akolad, e Dixie Band. Se chak moun ou bò, se chak moun jere tèt yo. Dixie Band li menm, m kwè l te kenbe Montréal la la, e pa vre? Wi, Dixie Band se Montréal li te Ayiti, li te Ayiti, apre sa, li travèse Montréal. Bon, pa t gen tandem. Se afè kesyon tandem nan ki vin met tout pwoblèm sa yo nan etchanmay la, wi. Paske, alepòk, chak band te gen Alò, pa yo. Chak band te konn met gwoup moun pa yo deyò. Ok, ban m rektifye yon ti bagay. Ou te konn jwenn tandem, wi, e se nan kòptèl yo. Wi. Maten, nan dimanch maten. Nan dimanch maten. Yeah, se nan kòptèl yo kote te konn gen yo a. Wi, tankou nan klèb nan Gwadloup, yo pa t gen bagay sa yo. Non, yo konn ba w de gwoup an tandem, yeah. Yeah. So, se bagay sa ki vin kreye plis pwoblèm nan peyi a, men pa bliye tou, alepòk, a chak fwa ke ou gen sistèm band, kote li ye a, plen moun ka al ladan l. Nou pa gen yon makèt kote moun ap konsome mizik. Paske anpil moun di Ayisyen konsome, non, nou pa konsome. Jodi a la nou kòmanse ka konsome mizik, se paske nou vin vwayaje, mwayen ekonomik lan, paske pou konsome fòk ou gen lajan nan men w, fòk gen travay nan sosyete a. Si pa gen travay, paske pa bliye travay, depi pa gen travay nan yon sosyete, li fè enpak sou tout kouch sosyal la, menm o nivo edikasyon. Fò n di byen la, wi, la w ap pale de Ayiti. Wi, de Ayiti. Paske depi pa gen kòb, depi pa gen kòb anndan yon sosyete, l ap fè enpak menm o nivo edikasyon. Paske se la pou mizik la ta dwe vann plis. Se la pou l ta dwe vann plis. Ou p ap gen mwayen tou pou met pitit ou nan yon bon lekòl kote pou l al byen fòme tou. E gen moun ki p ap menm ka posede kòb la tou pou l voye pitit li lekòl. Paske se mwayen ekonomik ki fè yon sosyete avanse. Avèk lwa. Men lakay pa nou, nou gen yon pwoblèm de travay, de chomaj la, li fè enpak menm sou pwodiksyon mizikal lakay nou. Paske mizik lan pa vann lakay nou. Paske si mizik lan pa vann lakay nou, moun deyò p ap vin pran l, etranje p ap vin achte l. Paske Men èske nou bay fasilite pou moun achte l tou ak jan peyi a ye a, èske fò pri a pa ta yon jan pou tout moun achte l? M gen enpresyon, alepòk, Ayiti te Ayiti, Pòtoprens potko kraze nan 15 an, 15 an pli ta, ou mèt te vann CD a 15 dola ayisyen, ki se 75 goud, 75, 15 dola ayisyen se, 10 dola ayisyen se 5, konbyen li ye? E mwen ap mande sa pa sa la? 50 goud. E mwen ap mande bagay sa, wi. 50 goud plis ke 75 goud. Menm si w te vann 75 goud. M gon app, si w vle m ka di w app la m tcheke pou ou. Wi, 75 goud. T ap toujou gen moun ki p ap ka achte l, paske se pa tout moun ki gen mwayen pou posede 75 goud pou l achte omwen 100 CD. Èske w konprann kote m ye avèk ou a? Se ke mizik lan ap toujou nan yon enpas kote ke p ap janm ka gen konsomatè, mizik lan p ap janm ka vann lakay nou. Si te gen yon konpayi de pwodiksyon, yon label t ap pwodui, li t ap kreye fason pou l fè mizik lan vann paske li ta pral fè de konsè. Li t ap fè de konsè, li t ap fè de gran spektak, lajan t ap antre. Men lè se nan bwat de nwi w ap jwe maten, midi, swa, pa gen kòb ladan l menm. Ok? P ap janm gen ranplasan. Ap toujou gen jèn k ap emèje yo, jèn chantè k ap emèje yo. Wi, men jèn k ap emèje yo, èske yo ba yo espas? Non, Richie p ap rete la toutan, non. Sa vle di ke la. Richie p ap rete la toutan, non. Wi, men sa vle di ke la ke y ap jwenn espas. Chouchou pa la ankò, non. Ou vle di, y ap jwenn espas se lè moun sa yo pa la ankò. Se lè moun sa yo pa la, se konsa m wè bagay la ye, wi. E pa lè Koubano pa la, la pa prezan, Douby pa la, Tchoubou pa la, ou vin jwenn lòt moun nan sistèm ben. Non, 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 pa fè sa. Douby te bay chans. Kanpe la, zanmi m. Kanpe. Pandan l te bay chans, men l te toujou akote Dabens. Lè w bay yon moun chans, fò w retire kò w. Non. Depi w la, w ap anpeche l devlope. Ebyen, m pral pran egzanp la pou ou. Si l te retire kò l, sistèm ben te tou fini nèt, paske Dabens pase men li pran 3 moun, li 3 l avè l. M dakò sa w di a. Men, lè w ap fè pepinyè ranpla, fò w pa la. Ou pa wè sa ki konn rive Baby Joe? Nou ki fè pa la, fòk ou la. Ou ka la, men ou pa sipoze prezan ankò. Paske, otomatikman ou kanpe la, tout moun p ap enterese de moun nan. Wi, men fò w enpoze w tou lè yo mennen w. M konprann, pou enpoze m, fò w ban m espas, wi. Men yo ba w espas, w al sou albòm, ou chante mizik, ou fè hit. An, se konsa, m te kwè depi nan studio gentan chwazi ki moun ki pral chante pi bèl mizik yo. Non, men e pa sa, men mizik ou fè hit. Fòk, mèt ga, pou l fè hit la, m te kwè tout pi bon yo, se ou menm yo bay chante yo. Non, tande, tande, m ap pran ka sistèm menn nan. Albòm sa, mizik ki te fè hit sou li a, se Dabens ki te chante l. Wi, Dabens chante. Ok. Sa vle di ke la ke, sa vle di ke ou nan espas pa w la kounye a la. Kòm nan mizik, lè w ap fè yon pwodiksyon, ou pa konn ki mizik ki pral hit, lè w ap fè yon pwodiksyon. Le pli souvan, mizik ou konn atann ki pral fè hit la, se pa li menm ki fè hit. Nan pwodiksyon menm, an jeneral. So, lè w ap gade, prenons le cas de Baby Joe. Baby Joe sou stage ap gade Gracia k ap chante. Ok? L ap gade Gracia Delva k ap chante. So, hey, pou Baby Joe take over, fòk Gracia pa la. Paske prezans Gracia gentan kreye yon anviwònman kote moun ki la, se li menm ki pou yo, paske se Gracia tout moun konnen. Ou panse gen moun k ap ka pase anba Pouchon Duverger la nan Djakout mizik? Non, non, tande, tande. Ba w chante yon mizik sou yon albòm, pou mwen menm, li pa ba w ase espas. Wi. Yon grenn mizik. E malgre sa, misye bay, misye chante yon grenn mizik Baby Joe papa, e pi bèl mizik wi menn, mwen fè djakout. Wi, e sa m ap di w, men pa egzanp, bon, gen gwoup ki pa t aksepte moun ditou. Wi, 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 nou konnen sa. Yo pa aksepte moun menm, sa vle di ke lè yo vle vin fè tranzisyon an, li twò ta pou yo. Wi, bon, li twò ta paske fòk ou ka kòmanse ka bay moun espas pou vann li, pou vann li anpil. Paske, imajine w, avan Hermano te mouri, avan Hermano mouri, m pa ka di te mouri, li mouri deja. Kreyòl la rèd menm, kreyòl la rèd menm. Avan l te mouri. Avan Hermano mouri, Tabou Combo pa t janm prezante Papito ofisyèlman kòm chantè Tabou Combo. La nou santi te gen yon pwoblèm. Nan yon antrevi ke ou sonje ke Fanfan Tibòt nou te pase l la, e te ale, misye te fè konnen ke pou yon jèn chantè jwenn plas li nan Tabou Combo, fòk ou fè yon hit. Pou fè hit la, fò w bay nèg la, fò w ba l espas. Gade nou met yon grenn mizik deyò a Papito, menm Tabou Combo pa jwe l ankò. Pandansetan Papito toujou an toune avèk Tabou Combo. Isit Ozetazini. Bon, kijan nèg sa pral fè li jwenn plas li nan yon djaz konsa? Nou ba l yon grenn mizik, nou pa janm jwe mizik lan. M gen enpresyon menm Tabou bliye mizik lan wi. E mizik la, pou l rive sou moun, se ou menm toutan ki pou ap jwe l. Ou vann li. Ou bay Arly Larivière fè mizik ki rele, li gen 2 mizik sou albòm nan, anpil moun pa t kwè ladan l. Li fè mizik sa yo vin, li fòse mizik sa yo moun pran yo. W ap pale Mea Culpa? Mea Culpa. Se youn ladan yo. Arly fòse moun pran Mea Culpa wi. E jodi a la, lè Arly pral jwe, li pa ka pa jwe Mea Culpa non. E ebyen tou gon lè e Klass te fè moun pran Pale pou tèt ou. Pale pou tèt te bon. Se byen domaj m wè Klass lage mizik sa nèt. Wi, paske moun yo pa t apresye l, men l tèlman jwe l, li mete gwouv ladan l, moun yo te vin rive yon kote moun yo aksepte l. Men li pa jwe l ankò. E yonn nan pi gwo erè Klass fè ankò, gon slogan ki vin jwe sa n ap rele gimmick nan mizik lan. Ke Richie lage, m panse se pi gwo erè nèg yo fè. EEA se yon slogan pou nèg yo te kenbe nèt wi. EEA te mache wi. Non, se ke li te mache, genlè se al mete l nan mizik yo mete l la ki koz li vin pa mache ankò. Se paske moun yo ap fè kritik epi nèg yo just kite l. Wi, men pandansetan si nèg yo te retounen avè l nan menm fòmil ke l te la avan, wi. Men se te yon bon slogan pou Klass te kenbe wi mèt la. Gen de bagay ou genyen, depi l mache ou pa lage l, menm si w ap pran kritik. Mea culpa, li fè mizik sa tounen yon hit mèt la. Li fè moun pran l. Wi. Lè Arly pran chans la l fè mizik li fè avèk Florence lan. Anpil moun te kritike Arly nan mizik sa, men nan live Arly tèlman chanje mizik sa, l mete lòt groove ladan l. W ap pale Cauchemar? Cauchemar. Wi. Se yon mizik ke gon epòk mizik sa depi l poko jwe nan live moun poko. Wi. Wi, wi, wi. Lè w gen yon pwodiksyon, ou fè l, fòk ou kwè nan pwodiksyon an. Men yon sèl bagay sèlman ke gen de bagay ke mesye ki la yo fè, pou mwen menm, wi, pou mwen menm, ke, ki pa lan avantaj pwogresyon mizik la. Paske, yo gon bagay y ap vann ki bon lakay yo. Men yo pa pran yon jèn pou di jèn sa vini, m ap pwodui w. M ap pran sa m genyen an, m ap mete l a sa w genyen an, pou ka ofri yon lòt bagay. Yo pa fè sa. Paske sa klè. Pedro. Ayisyen pè konpetisyon. Pedro avèk Arly, nou konn pwoblèm nan. Paske Pedro se elèv Daniel Larivière. Se Daniel Larivière ki fòme Pedro. Sa vle di ke la, li vin sanse lan menm liy. Avèk Arly, si w al gade liy, wi, se menm bagay. Melodik Pedro yo, koral yo, kè yo, se menm bagay yo. Kounye a, ok, men. Men genlè, Pedro se nèg ki gen lang, wi, papa l pale anpil, li pale lèd wi lè l anba dra. Misye genlè di kèk koze a li konnen. Tande, bon, alò m pa gen pwoblèm, men tande, men ou pa ka fache avè l. Si nou te lan menm lekòl, n ap gen menm liy. Wi. N ap gen menm liy. Sa vle di ke la. Pandan nou gen dwa gen nan menm lekòl, nou gen menm liy, men liy mwen avanse pa w la, si m toujou ap travay. Wi, men m pa gen pwoblèm. Men, si m gen menm liy avè w, li pa sipoze yon pwoblèm pou mwen avè w. Se kounye a, sa depan de sa misye di ke nou pa konnen. M vle pou konprann sa tou wi, paske mizisyen pale anpil. Mizisyen pale, mizisyen mal anpil mèt la. Non, m konn sa, men tande, men si w di konsa liv sa se ou menm ki ekri l, korije l ou pibliye l pou tout moun, sa vle di ke tout moun ka fè liy sa. Jisteman, m dakò. E ou konnen, lè m di w mizisyen pale lèd, daprè sa yo di, les on-dit, ke yonn nan bagay ki koz Arly e Richie pa gen yon bòn relasyon avèk Dener Ceïde, se paske mizik Lajan Sere a, Richie defèt li an, depi di misye defèt li lè Dener fin ba li l la, li pa jwe l, li pa fè l menm jan. Epi, daprè sa les on-dit, maestro a di, se pou Dener al fè djaz li, kòm li di li konn konpoze, li konn bay moun, fò l al fè djaz pa l pou l wè si l ap ka mennen. Wi, men gen yon ti bagay ankò. Gen yon ti bagay anplis ke nou va pa di, men gen yon ti bagay adisyonèl. Wi, nou p ap di. Gen ti bagay adisyonèl ke. Sa te fè Dener fache, Dener te di l p ap janm travay avèk, si l ba yon moun yon bagay ou defèt li, li p ap janm travay avè w ankò. Nan show sa, Dener te di sa. Yon ti bagay, kòm Pipo gon albòm pou l met deyò la, m ta swete albòm sa. Pipo gon bagay l ap prepare la, Pipo pral met yon albòm deyò. M ta swete lè se bagay sa soti, se pa bri l fè, epi pou l pa gen okenn touch lòt moun ladann. Misye gon fè maestro a plezi. Misye gon bagay l ap prepare. Non, Dener ap travay sou albòm Pipo. Ah, mwen, atansyon, m pa di sa la non, papa. Ben, e ba lò, e. Albòm Pipo te genyen pou l te travay avèk Dener a, ki te nan kouti la. Albòm sa toujou nan kouti e trè byento l ap sòti. Bon, maestro a konn ap jwe l tou. Joel di Gazzman ki kraze EEA. Alò, Ebyen Gazzman pral kraze, yo di jwe konpa tou? Gade, tande byen. Men gon bann bagay la ke, talè a Joel di konsa ke Ti Joe fè yon jan, bon, Ti Joe fè yon jan li kreye e labèl pa l, men labèl la l kreye a. Ti Joe pa vann ankenn jèn. Bon, l kreye yon labèl, se li menm ankò t met tèt li nan labèl la. Non, non, non. Non sèlman li kreye l, li met tèt li, men se nan yon lòt fòm, se pa nan fòm pa l la. Fòmat, nan lòt fòmat l ale. Li pa vin a lòt moun non. Paske lè w kreye yon labèl, se pwodui jèn. Jèn ke nou pa konnen. Se sa anpil moun pa konnen. E pwodui sitou lè konpetans ou. Wi, paske se sa anpil moun pa ka fè diferans sa. Souvan gen yon pakèt nèg nan mikwo ki di, entèl pwodui entèl. Gen pwodui pou un artiste, genyen pwodui un artiste. Depi atis la egziste deja, ou pa ka pwodui l. Ou ka pwodui pou li. Ou ka pwodui pou li. Gon diferans antre pwodui pou un artiste e pwodui un artiste. So, lè w pwodui un artiste, se lè w pran atis la, ou mennen l, li pa konn anyen li menm. Se just ba l randevou ki lè pou l vin chante, vin nan studio, fè repetisyon, ba l tout sa pou l fè, plan, plan, plan pou l fè, pou l al avè l, ale. Pwodui pou un artiste, se lè w fè tout travay yo nèt, e pou w di atis la, monchè, men tout travay m fè, men sa m ba w, al depoze mwen. Wi, al depoze. Lè w pwodui pou un artiste, se lè moun poko konnen ditou. Se ou menm ki met atis sa deyò, se ou menm ki vann li avèk mo. Se lè sa w pwodui yon atis. Nan Hitch la, pa gon maestro la ki pwodui yon atis. E pou moun vin demanti m. Non, non, tande, men yo di, yo pwodui moun. Yo pa gon atis la ki pwodui yon atis. Li pwodui pou yon pakèt lòt atis. Li pwodui pou atis, men li pa pwodui ankenn atis. E pou moun vin di m, ay bagay sa, anpil gwo diskisyon fè sou li. Non, men sa yo ke nou konnen yo, se ke la, gen gon diferans. Non, gen anpil moun ki pa konnen yo. Non, gen pwodui pou yon moun, gen pwodui yon moun. Yon moun. Depi moun nan egziste deja, ou pa ka pwodui l ankò. Yeah. Moun nan la deja, bon, tout moun konnen l. Ann bay moun yo egzanp la pli klè pou yo konprann. M fè yon manje lakay mwen la epi m voye entèl al vann li. Ok? M fè yon manje la, m voye moun nan al vann li. Sa vle di mwen fè manje a, mwen fè, sa vle di mwen fè manje a, mwen fè manje a pou moun nan. Ok? Mwen fè manje a pou moun nan. Men tout moun konn moun sa deja. M gen dwa, yon moun deyò a la, l ap vann, l ap vann, l ap vann, epi entèl vin ba l yon manje, epi l al vann manje a fè yon pakèt moun. Men, lè ou pran yon moun ki pa t konn fè manje ditou, epi ou pran moun sa, ou mete l chita, ou montre moun sa, men kòman pou l fè asezonman, men kòman pou l fè dis, men kòman pou l fè dat, epi ou di, pran lari a, epi ou prezante moun sa. Se lè sa ou pwodui moun nan. M te di konsa, e Joel di Ti Joe fè l, pa gen moun ki te konn ti mesye sa yo. M pa tande, e m te pale de Apachidiz, tande. Men Ti Joe pa pwodui mesye yo nan konpetans pa l la. Se sa ou pa konprann nan, wi. Li pa pwodui l nan konpetans pa l la. E TMD, TMD misye ap pale, nèg sa yo te la deja, te gentan ap fè lòt mizik, wi. Wi, e sa Joel di la. Joel di konsa ke e ti mesye yo pa gen moun ki te konnen yo. Alò, tout moun gen dwa pa t konnen yo. Le grand public ki an majorite gen dwa pa t konnen yo, men gen moun ki konnen yo kanmenm. Wi. Nèg yo te la deja, wi. Ok. Tande, lè Etchen malad gen anpil bagay pou nou fè. E jan Richard Cavé te fè l la, envesti lan Enposib, menm si Enposib pa la ankò. Men Enposib te gentan fè sa l te gen pou l te fè a, apre sa Medjy fè wout li. M kwè ke Richie kapab fè l, Arly kapab fè l, pou legacy pa a ka toujou rete vivan. Yep. Li kapab fè l, paske, bon. Gabèl pa t gen anprent. Patrick Fab li te oubyen Gazzman te ladann tou? Li te Patrick Fab, Gazzman, men jan l ye la, gen lè sa yo t ap vann nan, semble-t-il, se pa sa l te ye. Ok. Ok? Men, pa egzanp, Gazzman, pou mwen menm, pou mwen menm, wi, Gazzman te dwe mete yon chantè kote l nan Disip. E pa manti sa w di a. Klè. Pou mwen menm, Gazzman te dwe mete yon chantè kote l nan Disip. E nèg sa yo tèlman pa renmen sipòte jèn. Arly Larivière pase Obi nan farin si w konn se pwason an, yo pral fri. Sa k fè w di sa? Ou sonje nan bal Arly t al fè Plato Santral, lè l te prezante nou kibòdis Obi, l te di nou ke yo pral fè misye jwenn viza tout senatè la. Pase ti piti a nan farin, se gras a Biden ki fè nèg sa vin isit. Senatè fè a? Fè a siman? Fè a siman. Man se pon l ta pral fè. Ok? Pa sipòte jèn. Gazzman kou lè t al jwe kabarè oubyen Akayè. Gon jèn mesye prezante misye. Lè m di w misye konn chante byen, man. Mwen m panse se yonn nan nèg Gazzman t ap tou fè tout yon petisyon pou fè misye vin isit pou te kenbe misye. Chak nèg yo al Ayiti, pran ti jèn yo, pase yo nan tenten, ba yo mikwo, fè yo fè tenten. E pa de jèn ki dèyè a t konn chante non, mèt la. Ankadreman nou pa jwenn wi, men mizisyen nou yo mechan anpil wi, mèt la. Pou mwen menm. Nèg yo pa vle, talè, nèg yo pa renmen konpetisyon, yo pa vle jèn parèt pou devalorize yo non, papa. Mesye yo pa vle, yo gon bagay yo pa vle pèdi pandan ke yo devan benn nan. Men san yo pa konnen avèk egzistans benn nan, yo gon bagay ke yo pral benefisye anplis. Yo pa wè l konsa. Paske, pa egzanp, kèlkeswa jan w met Disip, l ap toujou Gazzman, menm si Gazzman pa la. Ou wè la, depi w ap pale Septen, ou pa ka pa wè Éric Pierre-Louis. Menm si l pa la ankò. Se sa k fè mwen pale w ke maestro sa yo, se te yo menm ki te sipèsta òkès yo. Ok. Pa egzanp la, pou mwen menm, Arly te dwe gon moun kote l. Pou mwen menm. Li te fè, li te eseye, li te eseye pou l te fè wout la avèk Lavo, gwo kòlèt, e sa pa t mache. Tande. Men gwosè kòlèt towo a, wi. Tande. Arly vin devan gwoup la, li vin kreye yon stabilite. M pa gen pwoblèm. Ok? Men, se pa paske l te pase mal epi w di konsa, bon, m fini. Sa vle di ke la, ou tou di m depi w ale, pa gen Nu Look ankò. Se sa, wi, l di w. Wi, paske ou di m konsa, ok, ou ap mete yon stabilite, bon, twòp pwoblèm. Kounye a, ou kanpe devan l, m pa gen pwoblèm. Men sa vle di m, ou tou di m tou, depi w pa kapab chante, Nu Look tou kraze. E meton yon lòt moun ta gen dwa mete, pa egzanp, ann di Klass. Èske Pipo ap aksepte yon lòt chantè kanpe kote l? Jamè, monchè. Bon, l pa t aksepte Cadelouse, se nan goumen Cadelouse la. Ok? Sa vle di ke la ke ou vle di m ke gwoup sa yo la, depi yo, depi moun ki kreye gwoup sa yo pa la, benn nan tou kraze. Ou pa tande sa m di w? Les Tchamay se fonctionne à l'image du pays. Jan ke nou fè pati politik yo, se konsa nou fè benn yo. Depi pati politik la, depi mèt li mouri, benn, pati a kraze. Ou wè konsa nou fè Tchamay la? Antouka, antouka, mwen menm, pou konpa Disip ap jwe a, Gazzman te dwe mete yon moun sou kote l. A mwen m klè sou sa mwen menm. Nèg yo egoyis anpil tankou jan Jino di l la menn. Nèg yo egoyis anpil. Mwen di w, lè benn yo ale an Ayiti, yo pase dans des villes de province, pou talan mwen wè mesye k ap gaspiye, se yon bagay, yo, se yon bagay terib mèt la. Se sa fè w di m konsa ke Gazzman e Aya ap pase Etienne Lemoine nan betiz la? Se pa pase nan betiz non. Aya pa ka ede Ti Lemoine. M pa konprann. Aya pou pwòp tèt pa l, li pa ka ede benn li an. Sa k fè w di? M pa renmen lè w di sa. O nivo mizikal, monchè, lè m pale o nivo mizikal. Ok? Joel di l fasil pou n di. M dakò a sa w di a wi. Men se wè pou nou wè. Li e wè pou nou wè pou n analize, pou n pale. Si n pa wè, nou pa ka, ou pa ka pale sa w pa wè, ou pa ka pale sa w pa konnen. Li fasil pou n di kisa? E ke nèg yo pa pwodui jèn. Di, bon, ban m yon egzanp, ki jèn ou wè nèg yo pwodui la e ki prezante nou yo pwodui l, ki rive? Oubyen ki, konbyen fwa ou wè yon nèg prezante nou yon jèn? Yon label oubyen yon album li fè pou li, mete l deyò, nou pa t konnen. Ban m yon egzanp. Alò, kòm m wè Klass pran, e sa se yon eksepsyon. Kòm nou wè Klass pran Anie Alerte, m kapab di, mesye, m pa konn si yo antoure l, si se anba zèl li yo mete l, ann gade pou n wè kisa l pral bay. Men pandan Joel di, e ba Douby te pran Dabens tou. Douby t ap fè dezòd tou. Douby se nèg ki te konn pran prèske lajan djaz la lè gen kontra pou l al peye bil li tou. Epi l pa vle peye mizisyen tou. Nou pa janm konn sa? Sa e men sa Ezo ap ban m la. Gérald, Gérald anba live la, Gérald ap tann dèyè. Ann ale. Douby te konn fè sa tou, wi, apa. Douby te konn fè kisa? Te konn pa peye mizisyen tou. Se pou pa peye ki fè Dabens te jete l, wi. Non, m pa kwè sa. Non, non. M pa kwè sa. Ah ben ok. Dabens ki di w sa? Non, m pa kwè sa. M pa kwè sa. Eh ben ok. M pa kwè sa. M pa kwè. Alò, M dakò avè w, jèn yo sou kou vrèman. Yo toujou panse yo atis. Non, Dabens te gon sipèsta ki moute lan tèt li. Sa vle di ke la, se li menm ki met System Ben nan nivo System Ben te ye a lepòk la. Te gen ti pwoblèm ekonomik tou, Mèt Gard. Non, m pa di pa gen l non, men tande byen, pwoblèm nan, yo toujou di konsa, depi ou idantifye l, ou ka rezoud li. Men fòk ou pa gen anyen lan tèt ou. Dabens te di konsa, si l deplase l al yon lòt kote, li ka rantre plis. Efektivman, li te rantre plis, men apre sa, l pèdi plis. W ap pale nan benn li te fè avèk Rigo Altenor a? Wi, nan, avan sa, te gen Alèz. Wi, wi, sa m ap, e pa avèk Rigo l te fè l? Wi, avèk tout mesye sa yo. Yon benn de pye devan. Epi sa m di w. Yeah. Tou antere. De pye devan, depi m di w sa, kadav gate li, wi. Sa m di w, sa vle di ke la, li te panse plis, l al dèyè plis, epi li vin pèdi plis. Yep. Paske lè ou lan gwoup, paske gon bagay vini, alò, gon bagay ou di talè a, e ki ase enpòtan, toutotan se pa benn nan ki sipèsta, ap toujou gen pwoblèm. Toujou gen pwoblèm, man. Paske, Frè Douby a te konn manje kòb djaz la. Alò, li di w lèzon di wi, li retire tèt li, li di sa l tande wi. Ok, non, non, ok, bon. E vre, Mèt Gard, m konn se fanatik, ou te anndan sistèm. Se frè Douby a te konn manje kòb yo vre? Non, mwen m tande, mwen menm. Bon sistèm pa m nan, se Makati ki te manadjè. Enben, se li ki te konn manje kòb yo? Non. Se misye ki te konn la, tande. Tout manadjè konn fè kout kreyon. Klè. Si gon moun nèg la ki di manadjè pa konn fè kout kreyon, w ap bay tèt ou manti. Ay, nèg sa toujou mache a jilèt pou y ap fè pwent kreyon an. Pou pa gen rati. Gade. Yo kalkile antre a, yo kalkile sòti a. Yo kalkile sa k ap rete a. Sa vle di ke la, of course, si Douby mèt djaz, fò l kale je l. Of course, wi. Pa l la fò l pran l. Men ni, wè li bon, m byen kontan. Bòfrè l. Presizyon. Presizyon. Ay Gérald, bòfrè l. Ok? E tout sa k ap fèt la, men wè kòb te konn manje vre. Tande. E m konn Makati trè byen. Makati, bal la ap fini a 3 zè e di maten. 2 zè di maten, ou wè l parèt nan bal la, l kanpe bò miksè a, l ap gade. Li pa janm vin nan bal bonè. Chevalier. Sa vle di ke la, li vin lè sa, epi li jire tèt li la, li tande. Pa gen manadjè ki pa konn, gade, pa gen moun ki an chaj kòb ki p ap fè kout kreyon. Ok, yeah, sa w di a se sa li, egzakteman. Pou dabò, depi kreyon pa gen gòm, li p ap itilize kreyon sa. Yeah, paske li pa gen efas. Li pa gen efas, ou konprann? So, antouka, kesyon ke n ap pale de relèv la, m panse, nan sosyete nou an sitou, nan endistri nou an, se emèje atis just emèje tankou jan w wè Medjy, li menm li goumen, li goumen, li goumen jiskaske misye jwenn plas li nan biznis lan. Na, ki moun? Wid, Wid travay nan G7 li te ye m kwè, okay? Wi. Oubyen G8? G7. G7. Non, G8 se pati bagay politik la. Nan travay, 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 yo wè misye, misye vin nan Zenglen, misye vann tèt li, misye sòti, li kite Zenglen, misye fè yon albòm solo, se te Wid, n ap pale se te Biggy ki te pwodisè egzekitif la, ki te fè albòm sa avèk misye. Bon, A, se yon bèl albòm, tout moun di bèl albòm, men an tèm de pèfòmans live, Wid pa janm ko ka vann albòm sa nan pèfòmans live, Wid pa janm gen yon band ki stab avèk li. So, se yon albòm ki la, kòmsi se inapèsi. Bon, se yon albòm ki la, li pa la. Nou pa t janm tande pale de Wid ankò. Aprè sa, ki lòt atis ki goumen ki vann tèt li? Enimix, misye sòti Montréal, misye vann tèt li nan Zenglen, misye fè Grèv Bèbè, yonn nan gwo hit nan 3 dènye albòm Zenglen yo. Pa gon hit ki ka depase mizik sa nan menm. So, misye vann tèt li, bon, misye la li menm, tout rèv li se te nan Nu Look li te bezwen jwe oubyen nan Klass. Bon, misye te nan Tabou, nou wè misye, nou pa wè l ankò. Misye pa nan Tabou, pa fè sa. Misye pa nan, misye t al bay Tabou yon kout men. Misye pa nan Tabou. Misye t al bay Tabou yon kout men. Nou pa tande pale de misye paske tout sòti Tabou fè yo la yo, se avèk Papito. Misye fè yo. So, misye di dènye mizik lan, Anvlòp tonbe. Ki bò? Avan djaz la fin jwe, Anvlòp tonbe. Nan kounye a, e sistèm menm kounye a, se madan Dobi e k ap jere l, depi band nan fin jwe, tout moun jwenn anvlòp yo depi anlè. Yeah, Anvlòp tonbe, sa vle tout moun touche. So, m panse gen yon pakèt jèn atis, mizisyen, ki deyò a, men ou konnen, pa rapò avèk jan mache lokal la, li menm li fème, tankou jan m toujou di l, yon mizik pa ka dekole toutotan ke l pa dekole lakay li. Ok, dakò. M di, e semble-t-il ke nou gen yon oditè. Alo, bonswa. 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 Mesye, pa gen vòlè pase pa katye nan ti semèn non. Oh, Sègo Jedi. Pa gen vòlè pase pa katye nan ti semèn non, mesye. Sègo Jedi. Alafen Makachi te soti pou te elimine Doubi. Se sa k fè Makachi te achte djaz la. Se li menm ki te anrejistre djaz la. Se sa fè nèg yo te fight avèk sistèm number one nan, wi. Li te kazonnen nèg yo, nèg yo pa t ka fè anyen non, mesye. Mèt Gary pa mete m sou gran ekran, papa. E pa mwen k ap pale a non, mezanmi. M konnen w konn bagay sa yo, ok? Ok, bye bye. Non, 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 non. Sègo, ou di moun bagay sa yo. Ah, apa se kòp lage m nan zen, papa. Ay, yo anpil. Ay, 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 ay. Gérald anba live la, Gérald, Gérald la, antouka. Te gon lè, papa, Makachi te manke goumen avèk Nido Noël, wi, nan dènye albòm Nido te fè avèk System Band nan. Sou kesyon sa. Ah, tande. Ou sonje bagay sa? Wi, tande, gade, m tande. Gon pakèt bagay mwen konnen. Men tande byen, maestro a repoze an pè, n ap kite maestro a an pè. Ok. Ok? Maestro a an pè. Kite l an pè, men tande byen, pa gon manadjè nan biznis sa. Mwen menm mwen klè sou sa. Ni djaz k ap mennen la, ni djaz ki p ap mennen ankò, pa gen on manadjè nan biznis sa ki ap itilize kreyon ki pa gen gòm ladan l. E m klè sou li. Fò l ka efase. Wi. E tout fè twa menm jan. Antouka, ann kite sa pou bagay la pa rive twò lwen, paske yo di lapriyè long kraze jenou, ann rete, ann sòti. Non, monchè, nou lajan pa fè fon. Ann nou fon. Kalo Vieux ap travay sou bagay la. E Kalo Vieux ap travay sou yon pwojè la, daprè sa m aprann, men pwojè misye a genlè se yon pwojè ki pral dekouvri sou konsè sèlman. Sa ke la bagay Carimi an la, nou mèt poze l. Bon, bagay Carimi an fini depi aprè nèg yo fin aprann ke Carimi k ap jwe a se pa kontra ki genyen vrèman, se se pou Richard. Chaka ve avèk lòt towo a, Fito. Nèg yo vin aprann sa. So, pwojè tout konsè Carimi yo, yo anile epi Carlo li menm chwazi pou l met tèt li, pou l fè pwojè pa l. M panse nou ka retwouve Mayko Guirand sou pwojè Carlo a, paske li te deja voye yon mesaj, ou raple w nan La Nuit des Jeunes? Wi, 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 wi. Se yon mesaj ke te tou lanse. Si yon moun pa t sou men yo. E si w ale sou paj Facebook mwen, aprè m poste videyo sa, mwen di w mesye sa yo tou anonse yon nouvo pwojè, wi, daprè mwen menm. Paske se yon mesaj yo voye la. Wi, men sa w wè a, li toujou se pa sa. Sa w te konn wè a e pa sa, paske kisa k ta di sa jodi a? Sa k fèt nan Carimi ret nan Carimi. Bon. Men tande byen, la kounye a la, bagay la al pran lari. Sa vle di ke la gon nèg la ki pi entelijan pase yon lòt. E sa fè yo di w lavi nou dira le reste. Ok, paske misye ap travay e sou pwojè sa la ke, men èske wout sa, si wout sa mache? Bon, si l mache, m panse. Èske mesye sware yo p ap pran kou? Monchè, ban m di w yon pawòl. Ap toujou genyen danse nan klèb paske konpa dirèk se yon mizik de defoulman, se yon mizik pou moun al danse, bouk klere, bouk sentiwon, bwè kleren. Ap toujou genyen paske kreyasyon mizik sa a, li fèt pou danse. Se pa paske l pa ka fè konsè non, nou ka kreye yon espas ladan l pou fè konsè. Men egzistans mizik sa a, li fèt pou moun danse, pou al defoule. Ap toujou gen klèb pou moun danse paske nou pa ka fè vi nou an konsè. Fòk nou aprann al danse paske nou leve fò n danse. Men m panse se yon bòn inisyativ li ye, kote ke pou mesye yo chwazi pou fè de konsè pou vann mizik lan nan yon lòt fason, pou mizik lan ka rive pi lwen. Paske se konsè pou nou fè pou mizik la ap rasanble yon pakèt moun nan gwo espas epi pou etranje vin pran l. M panse se pa yon move ide li ye. Ide Carlo a avèk rès zanmi n k ap gen pou antre avèk inisyativ sa menm jan avèk mesye Medjy fè l la. Men ap toujou gen klèb, ap gen DJ k ap jwe konpa pou fè moun danse. Ok? Avan nou ale la. Menm jan mizik amerikèn. Wi. Avan nou ale la, e, ban m poze e kesyon sa, moun anba lavi yo ap ban m yon repons. Ki gwoup aktyèlman la ki kapab fè yon konsè pou kont li epi pou l reyisi? Ki gwoup nou panse ki kapab tonbe nan fè konsè la epi k ap reyisi? Monchè, si original. Pa vin di m Zenith, non, pa vin di m Zenith, pa vin di m yon de bagay sa yo. Si original King Passy yo tout te prezan, King Passy te ka fè l. Don Chauve, regrete de memwa, e Black Alex, regrete de memwa, e kèlkeswa kote, m ap pale de Lucito de preferans, e mesye sa yo, si yo fò yo tout ta la Black Alex, m panse te ka fè yon konsè kote ke yo t ap krake stad. Men ou konnen maestro a, maestro la, se maestro pa w li ye, konsè a se yon bagay ki nan tèt li la. Misye te di, lè l te jèn, li di tout rèv li, se jwe nan tout gran sal nèt avan l mouri. Lè misye te, pa t ko menm gen band menm. Ok? Pa t ko menm gen band, li di tout rèv li, li menm se jwe nan gran sal. E misye fè yon demonstrasyon la, li montre w sa la nan bayo. Nou wè kisa, ki demonstrasyon misye te fè avèk piblik la ki te anndan. E jodi a la, Richard Cavé tonbe nan fè dyòlè tou. Nan festival Montréal, misye fè dyòlè, misye di w, fòk ou gen hit pou fè sa k ap fèt la a. Li di w, se pa tout band ki ka fè sa la. Li di gen youn ki ka fè l, li la a. Men tande, men, tout moun konnen e Ale gen hit. Sa pa gen manti ladan. Sa pa gen manti ladan. Non, li di kounye a fò m fè dyòlè. Li di, epi se pa m yo ye, wi. Mesye, biznis lan vin santi di. Non, sa vle di ke kounye a la, bon, misye son pwent li voye, mèt li a ranmase l. Yeah, misye di w, e tout hit yo se pa m yo ye, wi. Bon, misye pa ka di sa paske gen mizik, misye, gen mizik se pa li menm ki fè yo. Monchè, bon, gen mizik se BIC ki ba li yo. Depi yo pa gen kredi. Bon, pa BIC kredi. Bon, mizik BIC a son mizik ki trè angaje. Non, tande, non, lè w di tout pou ou, paske pa fè sa, konprann? Mizik e BIC a pa yon hit. Ah, men tande byen. Li te plase pami hit de la semaine. So, men, se paske mizik sa yo, Ayisyen pa danse yo ankò. Wi. Non, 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 tande byen, MD, MD. Mizik la, ou konn band nan li menm, li pou bokou nan fè mizik la mache. Non, m dakò a sa w di a, wi, moun ki chante l la, epi mesaj yo tou. Ok? Paske yon mizik ou pa jwe, li gon wout li p ap fè. Wi, se sa. Se sa n ap rele w an mizik, yo rele sa w fo foli, 440, jistès, presizyon e sansibilite. Lè w ale nan mizik sa a, w ap wè 440 nan mizik sa a, pa rapò jan ke Richard Cavé depoze avèk yon vwa trè evokatris. Wi, men mizik sa, moun ki pral danse sware yo pa benefisye paske yo pa jwe l. Paske mizik sa yo, mizik angaje, ban m di w yon pawòl. Men se konpa ki enterese moun yo, wi. Wi, se sa m di w, ou pa ka ap fè m danse mizè m. Pandan m dan la mizè, epi kounye a pou w ap chante mizè m, w ap fè m danse l. Mizik sa yo pa mache ankò. Jan n danse mizè nou. Nou danse l yon lòt jan. Nou danse l yon lòt jan. Mizik sa yo pa mache, se sa fè ou pral wè. Tant band mizik angaje yo, prèske ou pa wè atis angaje ankò, paske mizik angaje pa gen kòb ladan l ankò. Se te lontan ou t ap wè gon pakèt atis angaje. Mizik angaje pa gen kòb. Paske moun pa al nan konsè angaje yo, prèske atis angaje yo. Bon, sa depan. E sa fè ou pa wè atis angaje, se tou depan de gouvènman ki an plas la. Se sa m di w, yo vin yon ti jan kwense yo. Menm jan avèk rock and roll, valè l te gen lontan isit la, rock and roll pa gen menm valè sa, men rock and roll toujou ap pwodui, toujou gen fè gwo konsè de atis rock and roll. But men mizik angaje, pa gen kòb ladan l ankò. Lontan mizik angaje te gen plis kòb. Epi tou, ou se yon moun ki deja viv dan la mizè, m pa kab danse mizè m. Kounye fè kounye a w wè sa? Non, m te toujou wè l, wi. Li diferan pa rapò a lontan, lè nou te plis te konn ap chante bote Ayiti, te konn ap chante valè Ayiti, men kounye a se mizè nou chante. Sa se avan 86 w ap pale. Wi, kounye a e mizè. Lè w imajine w, pou yon nèg titre yon mizik Ayisyen pou n ta ye. Sa vle di, nan, otomatikman Ayisyen pou n ta ye, lè w al tande nan mizik lan, prèske se bagay negatif. Sa vle di tout negativite se Ayisyen. Non men Ayisyen pou m ta ye a, m gen enpresyon se fyè nèg la fyè de tèt li. E vre! Sa l ap fè la, li se Ayisyen sèlman ki ka fè sa. Monchè, depi yon nèg ap jwe, ekip ayisyèn nan ap jwe, de yon do pat li fè pwòp, monchè, jwè ayisyen pou ta ye vre. Non, bon, m pa kwè misye fè l avèk yon aspè. Non, li pa gen aspè negatif, paske an ar, pa gen nòm an ar. Pa egzanp, yo di w, yo defini mizik diferant fason. Men nou konnen fason ki plis popilè la, se la musique, c'est l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille. Men gen yon lòt savan ki defini mizik kòm l'art de combiner des sons par les normes. Li pa mete agréable à l'oreille non, li mete par les normes. Men an ar, nòm pa egziste. Paske m ka itilize nenpòt vye mo negatif pou m dekri yon valè. Se sa k fè nòm pa egziste an mizik. Jorèl menm, jodi a Jorèl pa vin pou lapè menm li menm. Ok. Pandan misye ap pale de fanm ayisyèn ki gou, men se tout fanm ki gou, sa depan jan ke ou konsevwa fanm nan. Misye pa di gou non, misye di dous. E gou wi misye di la li menm. Non, non, mizik misye ap pale la se dous. Dous. Wi. Sa depan jan ou konsevwa l. Ou pa tout moun ki dous. Se pa tout moun ki dous. Non, misye ap pale de dous. Tout moun dous, sa depan jan ou konsevwa l, paske manje a gou se jan ou renmen l nan. So, m panse an ar, nòm pa egziste. Paske ou ka brize nòm ar, ou ka pran negativite pou dekri yon pozitivite ladan l. Non, m di w sa k bote a, tout sa k, tout kote k gon règ, li gon lòt bote, se eksepsyon ou pral fè a pou sot ladan l. Sa vle di ke nòm nan li la, tande byen, lavi a pa dwat. Non, pa gen anyen ki dwat, pa gen liy dwat vrèman. Li brize devan w, ou pa wè l. Wi, wi. Kounya lè w brize l la, kounya tout sa ki pral vin anfas ou, se dega ou fè lè w brize l la. Wi, jisteman. Mwen konn a brize l tou, ou pa fè dega. Antouka. Li fè 4 è. Li fè 4 è, se te. Pandan l fè 4 è la, m pa konn kòman ou te, m pa konn si w te gentan wè sware Dyapazon avèk System Band nan, kisa w panse de. Non, m pa wè sware a ditou, se sa fè ke. Mwen menm m te genyen l sou Facebook, m t ap gade l nan tele Vètyè. Se vrè ke m pa konn ki kote mesye Vètyè yo t al konekte sou bòd la. Son ki te sòti a pa t bon ditou. Men m te reziye m te pran l. Li pa t odib, men m te reziye m pou m te tande l, pou m te gen yon ide. Ah, men pale, pale avèk moun yo de sa. Non, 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 jan m te di w li a, dyapazon, dyapazon se pa dyapazon. Dyapazon se franse a, bon kreyòl la se dyapazon. Dyapazon jwe yon bèl sware, yo jwe trè byen, yo jwe anpil mizik love avèk chantè la, ki vrèman gen yon vwa ki anpil moun konnen. Non, fò di moun yo kiyès wi, paske gen anpil moun la ki pa konn kiyès wi. Bon, misye te ranplase Larose, si m pa twonpe m. Wi. Lè Larose kite. Te kite Misil. Yeah, e se te kite Misil. E misye se yon ansyen chantè. Michelet Brutus. Yeah, Michelet Brutus, misye se yon ansyen chantè. Yon bèl tenb vokal. Epi misye nan yon band, paske tankou jan e ti flannè Monreyal la te dekri Dyapazon se yon band ki gen ansyen mizisyen ki te pase nan yon pakèt gwo band ki gen eksperyans, k ap jwe yon bon konpa di. Yè swa se te konpa ki te alonè, Sistèm Band ap jwe bon konpa, e Dyapazon ap jwe bon konpa. M panse okazyon 70 an konpa, Nemo Jean Baptiste kote li a l ap kontan. Men m toujou wè moun yo inyore Weber Sicot. Weber Sicot ap kontan tou paske li menm li te pote apò pa li tou nan mizik sa k ap jwe la. Se te yon bèl sware, te gen anpil moun ki te fè deplasman pou Dyapazon, ki te vin asiste Sistèm avèk Dyapazon. Dyapazon se te nan lokal li l te ye. M panse se te yon bèl fèt, anpil bèl moun, bèl sware, e n pa konn kilè n ap jwenn yon sware konsa. E m panse fò Dyapazon travay plis pou vann non sa a nan biznis lan e pou fè deplasman tou pou vin jwe nan, pou al jwe nan lòt peyi, e pou se pa rete lokal sèlman pou pa vin tounen kòk lakou. Bon, alò, m ap di w sa, m twouve ke yo manke vann band. Bon, bon, de jou an jou, band nan ap met tèt li deyò, e pa n ap pale de li la. Anpil moun pral prete atansyon de li menm. Paske, kote pou kòmanse? Paske, fò mesye yo mete moun disponib tou pou band nan. E pandan w ap di sa, se youn nan non band ki klewone sou nan afè rezo sosyo plis, wi, ki yon pakèt lòt band lòt bò a la. Non, men Black Parents la, Black Parents retounen ankò. Se yon band ki la kèk tan, yo di yo gen pou tounen. E yo gen pou tounen la, e m ta renmen jwenn yon Black Parents. Album yo pral soti, wi. Album yo pral soti la. Wi, m ta renmen jwenn yon Black Parents Diapason. Se t ap de jenerasyon diferan ki t ap. Kiyès k ap jwe anvan? Bon, si n pale an tèm de sa w reyalize plis, Diapason ta sipoze jwe pa rapò, men pou laj mesye Diapason, m panse Black Parents ta sipoze ouvè pou yo. Ou wè li, ou wè li, ou ban m de senaryo. Ou wè li, ou ban m de senaryo. Ou ban m de senaryo. M fè, m ba diferans lan. Ban m de senaryo. Respè piti ta sipoze genyen pou lè gran, timoun ki resevwa granmoun. Sa vle di ke la ke mizisyen yo, m dakò, se des ansyen mizisyen eksperimante, men le gwoup, li jèn. Gwoup la pa jèn tou. Li la kèk tan. Èske li la? Ann di non gwoup la jèn, men fò nou respekte sa. Ebyen sa m di w wi, non gwoup la. Konprann? Eddy Taylor di System Band te pran woulib sou do Diapason, wi, paske li Boston, li pa t menm fè 60 moun. Se, nèg yo ap swiv de prè, papa. Genlè se vre wi sa m te di a. Non, non, Boston pa t bon. Wè, non, Boston pa t bon. Men kounye a la, li tou pwofite jwenn woulib. Long Island nan te bon. Boston pa t bon. Long Island nan te bon. Te plizoumwen. Sa w gen? Li te plizoumwen. Gen bon, gen plizoumwen. Non, non, non. Long Island nan te bon. Long Island nan te bon paske sistèm te la. Bon, ou pa depi m di plizoumwen, m chanje karaktè. Gen lè w pa vin pale. Non, lè w di m plizoumwen, sa vle di ke la, li ka fè 70 moun, se sa w anvi di. Ou just pa t vin dirèk. Antouka, mwen renmen fraz sa. System Band pran avantaj de piblik Diapason an. Paske Tande byen. Bon, konbyen fwa Diapason ap jwe, li fè 400 moun pou kont li? Non, li fè l toutan. Pou kont li, m di w. Wi. Diapason fè l deja, monchè. Ou asiste sa? Wi. Ou asiste sa? Se pa pou la premyè fwa m ap asiste Diapason k ap pèfòme, non. Sa vle di ke la ou al Montréal, sa m pa konnen. Non, non, mèt ga, avec la technologie, tout est possible. Ah, mesye, monchè, ah, mesye, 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 men se te pou nèg yo antere djaz la tou vivan. Non, nou pa antere System Band, System Band. Prèske, paske m pa konn kote Eddy Taylor soti pou misye vin di bagay sa la, monchè. Hein? Pou misye di konsa ke System Band pran woulib sou do Diapason. Li di m System Band nan te trè bon Ozanti. Nan Antiyès la? Wi. Y ap renmen System Band, paske, ou wè, Antiyè yo, depi se yon band k ap sot Ayiti ki pral jwe la, depi se pa Anti, non, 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 Antiyès la se klèb ki Long Island nan. Oh, w ap pale de, oh, Antiyès la, ok, ok, ok. Ok, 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 ok. Ok, ou wè, ou wè, e sa m di w, se kou manyen koulèv la, epi tèt li leve, gade. Gade manèv la pou w wè. Diapason jwe pou kont li, Mèt Ga. E sa m di w, kou manyen tèt, kou manyen ke koulèv la, epi leve tèt li. Ok, bèl Antiyèz la, wi, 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 m sonje, m sonje. Se New York sa w ap pale. Wi, sa se kou m pale de Antiyèz la, wè, wi, te anba live la, l moute. Sa vle di ke la, wè, misye te nan live la an kachèt. Wè, kounye a l moute. L ap swiv. Wè, ok. Non, non, gade, Diapason jwe pou kont li chak jou, monchè. E Diapason se sèl band nan Montréal la ki ka jwe pou kont li, ki ka met 400, 500 moun deyò. Se yon dènye avoka band nan genyen, mesye. Kyèt, mesye. M serye, Mèt Ga. Oh, jan w ap pale la, m wè sa. Eben, manti m fè, vin demanti m. M pa ka demanti w. M pa gen anyen nan men m. M pa gen anyen nan men m pou m demanti w. M pa gen anyen nan men m. 300 a 400 moun kòm band lokal. Se sa k fè ou pral wè gen anpil band la k ap bezwen jwe avèk Diapason very soon. Mesye, mesye, ki antrav sa m twouve m la, mesye? Ok. Sa ke la, w al Montréal san m pa konnen. Men, mèt, gen enfòmasyon yo la, n ap swiv rezo a trè prè. Oh, yo, e di yo di w? Nou ap swiv rezo a. Èske kamera, èske kamera, lè Diapason ap jwe, lè Diapason ap jwe, flache anndan. Flache tout anndan. Flache anndan. Bon, mwen, bon, bon, m ta renmen jwenn yon videyo pou Diapason ap jwe pou kont li pou mwen. M ap montre w, flashing light. Ou pa konn yon ou kwè se pa Jay-Z a Beyoncé t konn mizik. Non, antouka, non, non, tande. Se pou sa, lè pran woulib sou lòt. Paske moun yo te vini pou tou lè de. Bon, yo vin danse, se konpa dirèk ki t ap jwe. Yo vin amize yo, paske tankou jan m di la, konpa dirèk se yon mizik de dans kote tout moun pou defoule. Men jan w ap pale la, m ta renmen pou Diapason enpoze l. L ap enpoze l. Bagay yo pa fèt au jour de lendemain. Se bagay la, se travay li ye, mèt la. E yon sèl bagay la, e tout gwoup Montréal yo e ki gen non yo, la, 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 Will pral pran, Will pral pran frap. Tout gwoup ki gen non yo, m te wè yo lè festival la, wi. Bon, se sa k fè w pral wè w pa t wè Diapazon. Paske pa gen non. Se pa non l pa gen, sa depan jan kondisyon yo te ye a. Ki kote, ou tou, a, men, nèg yo peye w? Yo pa peye m, m ap ba w enfòmasyon ke m konnen. Tout band Montréal ki te jwe yo, se te band ki te jwe free. M te di sa sou fowòm, menm mèt festival la te la, l pa ka demanti m. Pa di m se Wid non k ba w. Non, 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 non. Festival la te la, l pa ka demanti m. Sa vle di ke, oh, ok, ok, sa vle di, oh, se paske yo jwe gratis ki fè yo te la? Wi, yo te mete yo jwe gratis. Se sa fè yo te, non, mwen menm, m te di sa nan fowòm nan, Lionel L te la tout kote nèt an, tande yo pa ka demanti non. Yo menm poze Lionel L kesyon, lòt moun poze Lionel L kesyon, se pa de goumen. E gen lòt enfòmasyon si m bay la, patnè, men ap gen kouri wi. M bay li. Non, m p ap ka fè sa. Mwen, m p ap kouri kote m chita la. M gen m al Montréal nan antèman, m pa vle m tounen. M pa tou al nan antèman tou. Ou pale pou yo tou antere w? Ok, ok, ok. So, daprè enfòmasyon ke m genyen, gen band Montréal yo te fè yo jwe pou kont yo. E yo te bay chak band Montréal sa yo 20 tikè, se pou yo te vann. Yo di nou p ap peye w, men 20 tikè nou fè w kado. Yo bay chak band yo 20 tikè. Pou yo vann oubyen kisa? Pou degaje yo. Vann pou fè moun vini. Kòb la pou yo, kòb la pou yo. Yo fè w jwe free. Yo ba w 20 tikè pou fè, pou bay moun. Si w vann, ou vann, si w fè moun kado, fè kado. Enfòmasyon de bòn sous. Menm Wid pa konn bagay sa. Wid ap konnen, li p ap pale, l ap defann djaz li. Non, li pa t nan festival la. Li pa t, djaz li pa t nan festival la, li pa ka konnen yo. Paske yo pa t rele yo. Bon, ou panse sa? Apa ou defann nèg yo tout jan? Non, se pa defann tout jan, m ap montre w, ok? M ap montre w. So, m panse. Men m bezwen konn yon bagay. Se manm ou ye nan gwoup la pou m konn ak kiyès m ap pale kounye a. Se yon manm Enfliyan w ye? Eben, lè m ap defann Nu Look tou, ou konn poze m menm kesyon sa yo tou, wi. Non, ba Nu Look la, m konn istwa a trè byen. W pa tande. M konn istwa Nu Look la trè byen, sa m konnen l klè. Men Diapason, m poko fin konnen l nèt. Eben, ok. Epi, ann antre nan zafè m yè swa nan SOBiz. Ki jan l te ye? E nan videyo t ap fè viral, m pa t panse te gen anpil moun anndan, paske SOBiz pa kenbe anpil moun tou, paske chak moun mande si yo prale, yo di anndan pa kenbe anpil moun, yo pa prale. Non, SOBiz pa. Premye sa yo di w, anndan pa kenbe moun, pa prale. Ok? Yo, Gino di l ap retounen ankò an desanm, wi. Ottawa, Java, sistèm pral jwe. Wi, Ottawa, m kwè gen 2 bal yo pral fè, m kwè gen. Kon djaz Ottawa ki rele Awoze, oubyen, Men m konnen sistèm ap tounen, ap moute e Kanada pou 2 sware, youn vandredi, youn samdi, m pa konn si tou lè 2 menm kote. Men m konnen Ottawa se youn ladan yo. Ottawa gon djaz ki rele Rezo. E Rezo te lage avèk, a ki djaz yo te lage? La Djapat, m kwè? Non, Rezo, non, non. Rezo te, nan premye jou nan vandredi a, Rezo te jwe yon djaz, non, non. Tout gwoup sa yo te jwe ansanm, tout gwoup e Montréal yo te jwe ansanm, Diapazon, Rezo. Non, Diapazon pa t la, papa. Se Diapazon nan lis la. Ki jan m pa konprann? Nan lis pa yaya sa yo. Ki lis pa yaya? Wè, wè, ah, m gen bagay m pa konnen. M gen bagay m pa konnen. Bon, misye di, SOBiz pran 500 a 600 moun. Ah, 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 pa fè sa, zanmi m. Pa, Joel, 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 poze, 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 Joel. Joel, poze, pa fè sa. Yo mete plis, wi, si w al sou Google. Depatman mete plis, wi, si w al sou Google. Non, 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 pa fè sa. Joel, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Si w al sou Google, l ap ba w plis, wi. M kwè se plis ke 5 a 600 moun, wi. Ah, gade, gade. Antre soti, li ka ba w moun sa. Men, èske se pa ka kenbe tout moun sa yo, monchè? Misye di Ottawa se tè glise. Ottawa genlè moun yo pa sòti non genlè. Ah wi, misye menm, menm, misye, Eddy pa vin pou lapè menm li menm. Li di, se pa yon bòn ide. Li tou di nèg sistèm yo pa pran chans wi. Si se pa sa, e chute du Niagara k ap gen anndan bal la. Enben, y a met diapazon avè yo. Li t ap bon, anpil moun t ap desann wi. Ah bon, m pa konnen, sa son Gérald anba live la, Gérald a deside. Ok. So, depi egzistans Zafèm, m pa, an nou retire prestasyon ki te fèt virtyèl la. Depi sòti albòm Lalin ak Solèy la, se pou la premyè fwa nou wè gon Dener Ceïde avèk Reginald, yo pa abiye menm jan. Ou gen videyo a? M te sou tout bagay nèt, wi. Yeah, ki te nètman diferan nan abiman. M pa konn pou ki rezon. M pa kwè si gen moun, m pa konn si gen moun ki fè remak la. Se pou la premyè fwa m wè sa. Nan pèfòmans Zafèm, Dener avèk Reginald, nèg yo pa gen menm abiman. M gade si m gen videyo. Kwè m voye l pou ou, tcheke, tcheke, tcheke 69 46 la. Ok. M kwè m voye l. M voye l. Yeah, m voye l. Non, m pral tcheke la, mwen. M pa konnen si m voye l oubyen. Wi, se pou la premyè fwa m t ap gade. M pako voye l lan, mwen anpil Laplant. Non, sa se pa Laplant la genlè m te voye. Kote Laplant t ap fè deklarasyon ke. Yeah, mwen anpil Laplanta. Wi, wi. Laplanta, m wè avèk. Gracia tou ba l djòb tou la, wi. Ba l djòb? Gracia tou di ke se misye vle, misye mèt vin manager e. Manager Mass Konpa. Mass Konpa. M konnen moun yo pral ba l yon lòt definisyon. Kiyès w pale? Ba l yon lòt definisyon. Definisyon, e pou kisa? Definisyon an tèm de mesye sa yo, nou konnen gen pou gen tan di l. Gade, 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 gade. Se yon reyalite ke l ye, misye anba. E misye anba, mwen menm, konfyans ke m gen nan misye, m konn misye ap make it. Bon, otomatik. Konfyans m gen nan misye, m konn misye ap make it. M konnen misye ap make it. Misye konn teren deja, gade, misye te fè 4 an, Laplanta te fè 4 an an Ayiti, li pa t janm antre isit. Gade, gade, gade. Misye kilbite, li pa tonbe. Yep. Sa vle di ke la mwen, pou konfyans m gen nan misye, ok, pou odas m konn misye genyen, misye ap make it. Li gen dwa pran ti tan, men misye ap make it. Yep. Se bon bagay m mete bay, e m ka konprann gen moun ki kontan, gen moun ki fache, gen moun k ap, gen moun ki leve rad yo anlè, gen moun k ap kriye, but mwen menm, e pa yon dosye m menm vle pale sou li menm, misye tounen lakay li, mwen menm m konnen ke misye ap make it. E gon bagay m pral di w la, daprè etid ke yo fè, lòm aprè 3, 72 èdtan, kèlkeswa kote w ale a, ou sipoze ka pran fòm kote w ye aprè 3 jou. Wi. Gen lòm imen avèk ravèt, se yo menm ki pa gen kote pou viv nenpòt kote. Y ap pran fòm nan nenpòt lè nan 3, nan 72 èdtan, 3 jou. Ok? Se sa m konnen. So, SOBiz la, si yon moun ka al verifye l, ou ka wè Dener avèk Reginald diferan nan abiman yo, se pou la premyè fwa m te wè sa. Men Zafèm, nou konnen Zafèm se yon band ki gen de fanatik spesyal. Fanatik yo, yo trè spesyal, se de moun ki toujou sipòte Zafèm kèlkeswa kote Zafèm ap jwe. Se moun sa yo rele notab yo? Wi, se moun sa yo rele notab. Men jan krab la te plen ze nan dèyè l la, l pa konsa. Li pa konsa paske m pa konn se pa rapò avèk pèfòmans live yo, jan ke Dener jwe mizik yo, oubyen gon bagay moun yo te atann an plis, yo pa jwenn. Antouka, Zafèm ap pèfòme. E yè swa m t ap gade bal la, e nan kèk ti videyo m te wè, m pa t wè l live, paske Zafèm pa fasil pou moun bay li live nan SOBiz. Èske n ap mande, èske se retou bann ayisyen yo a SOBiz? Paske nou konnen te gon epòk tou lè vandredi, se te bann ayisyen de. Wi, e m te pale sou sa avèk yon moun ki konsène. E se retou la, y ap chache mwayen pou yo fè. O, men li poko fin si. Men yo te vle kòmanse l avèk Zafèm, pou mwen menm ki pa t bon chwa. Paske sa fè ke m di ke li pa t bon chwa, paske Zafèm nan, pou pri ke l ap mande, m te gentan konnen ke yo pral egzajere pri a. 70 dola yo, sa. Paske, pou mwen menm, m t ap retounen avèk, pa egzanp la, yon Fantom pa t ap deranje m. M panse sa ta bon. Yon Fantom pa t ap deranje m, yon Tabou Combo pa t ap deranje m. Yon Tabou a yon gwoup rasin tankou Boukman Eksperyans. Tande, paske ou vle retounen. Paske pito w ale ti pa ti pa, ou rive, ke w al fè yon gwo pa. Se pa sa tou. Ou fè l avèk de band ki make New York, ki kite yon non New York, ki kite yon fan base. Se vre ke yo kòmanse granmoun, men yo t ap sòti. Wi. Yo t ap sòti. Ok, se pou mwen menm, mwen, pou mwen, mwen, on Fantom t ap bon, mwen, on Tabou Combo t ap bon, twa ka nèg zen yo New York, on zen t ap bon. On se bagay pou mwen menm si yo te fè li t ap, pa egzanp la, on T-Vice t ap bon, on T-Vice t ap trè bon, on Kreyòl la t ap bon tou. Men pou mwen menm Zafèm nan, paske SOBIZ gon pri. 70 dola l te ye yè swa. Pri SOBIZ la se pa yon pri k konn janm moute. Alò m ap pale w lè eleman k t ap jere l la te la. W ap pale de Papa Djoube. Wi. Li te gon pri. E tout nèg te plonje ladann paske yo te konprann ni, sa k fè ke yo te pran, yo te bezwen sove vandredi a. Epi, yo te bezwen jwe nan plas la. Gary di, mezanmi, chak samdi nou pale de Zafèm. Men tande, men l nan biznis lan. Si l nan biznis lan l ap pèfòme, Gary, nou pa ka pa pale de Zafèm non. Men nou pa pale mal de li tou. Wi. Ok? Andedan te plen, yo t al fè le plen. Ok? SOBIZ rete SOBIZ. Wi, klè. Ok? Sa vle di ke la ke se yon plas ke tout moun ta renmen jwe ladan l. Ann di se yon petite venue. Ok, men èske menm enpòtans ke l te gen lontan, èske l toujou genyen l? Bon, m pa konnen, paske lè w fè yon nonb de tan ou pa al yon kote, se lè w retounen vin ladan l avèk le tan, ou ka wè ke l gen menm valè a toujou. Petèt gen dwa gen reyamenajman ki fèt andedan an, nou pa konnen. Sa fè lontan Ayisyen pa frekante plas sa. Wi, men Eddy, tande Eddy, se pa kantite a non. La. SOBIZ pa t janm ou kantite. Se moun ki pase ladan yo ki ba l repitasyon an. Ok. Paske gran sal yo, se le tan yo travèse, kantite dane yo genyen, epi ki atis ki pèfòme, ki pase ladan yo, ki fè yo rete gran. Mwen menm, etan Ayisyen, SOBIZ pa fèt pou Ayisyen. E m ap eksplike m. Nan fòma SOBIZ la, se antre soti l fèt. Moun ap antre, moun ap soti, manje, 5 è daprè midi, travay lage, gon djaz anndan. Wi, gon djaz apati de 8, 8, 10 pou 12, gon djaz anndan. Moun ap antre, moun ap soti. Moun nan k soti a, l soti nèt, li pa tounen ankò. Moun nan ki antre a, l konsome, epi l soti. Se sa k fè te vin gon pwoblèm lan SOBIZ, Ayisyen manke konsome. Se pa nan SOBIZ sèlman. Majorite klèb nan New Jersey nou pèdi prèske. Se pou sa menm. Wi, yo baba nou yo. Nou pa Paske nou menm nou gon bagay lakay nou, ke yo swiv sa lan nou menm, ke nou gen sa kòm defo. Nou antre, nou soti, n al bwè lan machin nou. Oubyen nèg la gen boutèy la deyò detanzantan l al bwè. Ok? N al bwè, n al bwè lan machin nou, epi nou soti, nou antre ankò, nou fon soti ankò, n al bwè rès la. Ke anpil klèb yo konn sa. Sa fè gen anpil klèb yo, yo di yo ap fon jan, yo di konsa, gade pou wè si n te ka kenbe moun yo anndan. E Ayisyen gen yon mòd pou l pa konsome anndan, depi lakay li, li plen tèt li, li gentan gen feeling depi lakay li, l al nan bal la tout feeling li tou pa bwè ankò. Wi, bon, menm si w al lakay, ou al lakay, ou al nan bal la tout feeling nan, men ou gon kote ou rive kanmenm, ou gon bagay kanmenm. Yeah, gon vibrasyon k ap fè w al achte nan bar. Men kòm mwen di w ke mesye yo, yo konsome deyò a. Ok? Ok, misye di gon klèb afriken ki rele Balatour Montréal ki gen menm politik la. Ki politik w ap pale? Politik petèt kenbe moun yo oubyen fè antre sòti a. M pa konn. Se la ke ki gen plis anbyans, paske lè w pase lè SOBIZ, ou jwenn yon djaz anndan, moun nan vini, l manje, si moun nan vini a 5 è, li fè 6 è, 6 è edmi l ale, gon gwoup ki vini, se nan antre soti a kòb li ye. Men nou menm lè nou antre, nou antre, se swa nou antre avèk tèt nou tou plen, oubyen nou soti, n al plen tèt nou anndan machin nan, e apre sa nou antre ankò. Gen moun m konnen k al nan bal, k al nan bal la tout dlo l. Kou l swaf li sot deyò a, l al bwè dlo. Pou l pa achte. Wi, pou l pa achte. So, sa se tout bagay ke nou menm ke nou gen lakay nou, bon, pou n te kapab jere. Men, èske n ap jere l konsa, m pa kwè. Konprann? So, men, SOBIZ la, m di w se non an ki enpòtan, paske m sonje e gon epòk, gen animatè konn ap jwe animatè, ou fè SOBIZ deja. Yeah. Èske w fè SOBIZ deja? Men gen defwa, lè nèg la rive, misye di, men, se sa ki SOBIZ la? Misye di, oh! M di, wi, men se sa kesyon biznis la. M di, se non an. Se non an, li pa anyen ankò ke non an. A, lè m te Ayiti, lè w tande Zagalo nan Tele 4, li te gen yon emisyon li pral prezante, sa k te pase SOBiz. M di, mesye, kilè m ap antre nan SOBiz? Sa m ap di w, men, kanmenm, li rete SOBiz, kote l ye a, nan mitan Manhattan, si l retounen ankò. Non, m panse kounye a, Mèt Gal, li diferan. Ayisyen konsome kounye a. Li diferan. Wi, paske, bon, petèt yon lòt jenerasyon. Konsome anpil kounye a. Men gon bagay la ki vin rive tou la, e lè SOBiz la ki kapab frajilize l, se lwa yo pase lan moun k ap kondwi yo, moun k ap bwè yo. Se lwa sa k danje, paske ou ka ale ou bwè, epi yon polis kenbe w la, epi ou pèdi tout bagay. Yeah, lè w prale la. Men New York polis pa arete moun vrèman fasil konsa non. Se si w ap fè speed, w ap kondwi danjere. Se lè sa yo arete w, paske si yo t ap kenbe moun ki pou sou nan New York, pa t ap gen moun kondwi ankò, paske se yon vil ki fonksyone 24 sou 24, moun toujou sou ladan l. Misye rele moun yo meskinri. Moun toujou sou nan New York City, nan Manhattan sitou. Si yo t ap kenbe moun pou sou, se fason w kondwi a kounye a. E konsa tou, polis ka bezwen fè w mechanste pandan w sòti a, e jan w ak deyò a, lè w sòti, jan w ap mache, jan w ap interact, epi kounye a ka di misye se yon moun ki sou epi yo pase w pou yon volan machin, yo ka al bare w devan sèlman. Sa sèlman, m panse. Antouka, nou pral fè yon jan la e lòt wikenn pou nou vini avèk yon bèl emisyon pou 70 an e Konpa Dirèk la. Nou pral chèche de twa bon envite e pou nou vin la pou nou pale de mizik. Men m di, ben, nou kapab di ke 70 an la, daprè sa nou wè la, son 70 an la, ki pral pase menm jan a 69 la, 68, 67 la, paske pa gen anyen ki anonse. Se sèl Tabou nou wè ki anonse yon fèt nan Kasa Chanpèt. Wi, Tabou ki anonse yon fèt nan Kasa Chanpèt. Kòm nou pa gen yon leta ki egziste vrèman, men m panse si nou te gen yon leta ki egziste, menm isit leta te ka ede nou. Yo te ka ede yon reprezantan lamizik ayisyèn ki nan dyaspora a pou nou ta òganize yon bagay nan non Konpa Dirèk, paske 70 an, se pa 70 jou, e Konpa Dirèk se yon mizik ki egziste e ki la avan mizik nou tande, platfòm ki reprezante lamizik latin ki se salsa. E mizik sa, pa bliye, li sòti Kiba, sitou avèk de mizisyen kiben e ki t ap sibi de represyon, anpil represyon de pouvwa Castro a. Nèg yo te oblije rantre a New York, se la mizik lan pral pran yon lòt echelon, mizik lan pral devlope, se sa fè yo di w lè yo pale w basyon mizik salsa kote l devlope, se la a New York, se sa k fè mizik sa li vin pran yon lòt etap, li vin pran yon lòt direksyon. M panse nou te gen Ayisyen alepòk ki te frekante tout gran mizisyen kiben yo. Yo te konn jwe sou menm stage. Celia Cruz te konn jwe sou menm stage avèk Skacha Number One. N ap pale de Johnny Pacheco. N ap pale yon pakèt lòt gwo mizisyen, Eddie Palmieri, Ruben Blades, n ap pale Hector Lavoe, tout moun sa yo, yo konn mizik ayisyèn nan, e mizisyen ayisyen frekante yo. Men nou pa t gen moun ki te pou fè menm demach avèk lè mizisyen kiben ki te sòti Kiba, ki vin devlope mizik sa a, e jodi a ki fè salsa. Alò, lè n pale de salsa, salsa se platfòm nan. Ok? Andedan platfòm sa a, gen plizyè ridòm, gen plizyè jan mizikal ki andedan l. Se sa k fè mwen panse konpa dirèk la, si nou te vle ke konpa te reprezante lamizik ayisyèn, nou t ap anrejistre l yon kote, epi nou t ap rele tout mizik ayisyen jwe, li rele konpa. Men andedan konpa a, t ap genyen ni ibo, ni nago, ni petwo, ni yanvalou, ni mayi, tout fòm, tout ridòm nou genyen lakay nou, tout jan mizikal nou genyen yo, yo tout ap anba platfòm konpa dirèk, lè sa a, pa t ap gen tout pale anpil sa yo. M panse nou te gen yon pakèt mizisyen ayisyen alepòk ki te gen chans sa pou te fè konpa pran menm direksyon jan w wè mizik salsa. Paske nou pale de mizik jomekèn nan, se pa bon l bon pase mizik ayisyèn nan, men mizik jomekèn nan benefisye de yon mache ki se mache anglè a. Salsa, li benefisye de kominote ispanik lan ki vrèman reprezante isit Ozetazini, ki fè li ba l yon elan. Men nou menm nou pa gon kominote vrèman. Nou pa gon kominote. Jodi a la, nan yon seri de zòn, lè w pase, w pa ka di sa se kominote ayisyèn. Men lè w rive nan kominote ispanik lan, w ap wè l. M panse nèg yo te sipoze fè travay sa a. Se menm jan tou, jan Duvalier père te gen menm chans ou wè Castro fè tout moun konn li, li te gen chans pou l te mande Etazini tout sa l te vle alepòk pou l te bay, pou te fè tout Ayisyen konn li. Men se pa t sa nou te gen kòm plan politik nou, e sa n ap pale de politik, e ni politik e nan sistèm edikatif nou an, nou pa t genyen l, menm nou pa gen yon politik kiltirèl ki fè jounen jodi a, e ou kapab wè, 70 zan konpa ka pase nan nivo l pase la, gon divizyon anrajan andedan HMI la, yonn pa vle pran yon inisyativ, e nan non l pou l pa di se entèl ki te fè l, se pa t ou menm ki te pou fè l, se nèg andeyò ye, nèg lavil. Sa se yon gwo, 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 gwo bout tonton pwoblèm ke l ye. Ok? Men ou pa panse ke UNESCO ki pral rekonèt konpa an mwa desanm kòm patrimwàn imateryèl, èske ou pa panse sa pral ba konpa yon ti push an plis? L ap ba l yon ti push, men fòk nou gen moun ki pou reprezante, pou ekri l, pou ekri sa n ap rele konpa, pou ekri l yon kote. Lè n di pou ekri l la, pou defini l, sa lè l jwe, men ki jan l jwe, men ki jan l jwe pou defini l. Se pa ekri non an sèlman, fòk nou ekri mizik sa yon kote, pou tout moun ka li l, pou yo ka anseye timoun a linivèsite. Non, paske mwen, pwoblèm sa m gentan wè l, paske sa fè ke m gentan wè l, paske pou soup la, ki tonbe lan UNESCO a, m wè pa gen leta ayisyen pa fè yon pwomosyon pou li e se li ki te dwe fè l. Wi, bon, se sa l ta dwe ye. Paske lè UNESCO mete w yon kote, ou menm etan gouvènman, ou responsab pou fè pwomosyon pou sa yo mete a atravè lemond. Se ou menm ki pou fè l, paske ou senp sitwayen pa konsa, pa ka leve pou l al fè l. Se sa k fè mwen di w, se yon chenn ki pou met ansanm, e pou n fè yon kòdon, kote ke tout moun ki konnen yo pou n met ansanm, pou n ekri sa, pou n di men ki tèl moun ki ekri sa, men kòman mizik sa li rele, men ki jan l jwe, men ki jan l jwe, men ki jan. Si nou pa ka fè l konsa, li pa pral nil pa. Y ap just konnen. Epi avèk UNESCO ki pral rekonèt li a, l ap ba nou yon fasilite, tout gran konsè k ap fèt lan mond lan, pou konpa ladan l, depi UNESCO ap patisipe ladan yo. Wi. Nou gen Eddy Taylor ki di salsa kiben an diferan de salsa Pòtoriko a, ki plis komèsyal. Ok. Si w ap gade, ale nan baz fondamantal la, w ap wè, pa gon gran diferans. E, gon bagay m pral di w, Eddy. Pòtoriko, se an 70 li kòmanse jwe salsa. Tande byen wi. Pòtoriko kòmanse jwe salsa an 70. Paske avan, Pòtoriko se te yon mizik ki te rele plenya, yo te konn ap jwe avèk manbo. Ok? Pa egzanp, lè w pran mizik Tekno Adikte, Nu Look, se yon plenya tèt mizik lan ye. Si Mèt Ga te ka chèche l pou mwen la, mesye, ta fè m byen anpil. Tekno Adikte? Tekno Adikte. Ok? Se yon plenya li ye. Pòtoriko te konn jwe plenya avèk mambo. So, avan nèg yo vin antre nan salsa ki pral devlope dans les années 70, salsa te gentan ap jwe Kiba. Te gen mambo tou ki t ap jwe avèk lè n ap pale de gran mizisyen sa, Pérez Prado. Pérez Prado. E si w al gade konpozisyon Jazz des Jeunes, w ap wè se te moun sa yo nou te konn ap imite. E konpa tou, se nan woumba Kiba konpa sòti. Tanbou konpa dirèk n ap jwe a, se nan woumba nou t ap eseye jwe woumba, nou pa t kapab, epi nan defòmasyon, epi n vin jwenn egzistans, nesans tanbou konpa dirèk la. Men salsa te gentan ap jwe avan. Petèt, si w di m pa Pòtoriko a, li plis modènize pa rapò a jan l t ap jwe Kiba a, m ap dakò avèk ou. Men komèsyal la tou, m ap dakò, men pa bliye, Pòtoriko, mizik sa te tèlman fò Ozetazini, li te sòti pou l te rantre menm mizik pa bò isit, nèg yo fon politik, yo vin kreye andedan salsa, sa n ap rele de latin jazz, pou yo te kapab bese fòs li. Tout sa se politik kiltirèl yo ye. Ok? Wi, ou wè ki jan nèg yo, paske yo te sansire mizik kibèn nan menm pou l te vin pa bò isit. Non, apa nèg yo vin a yon reggaeton, nèg yo bwè sa. Alò, n t ap pale de mizik ki Pòtoriko t ap jwe plenya avèk bomba, se pa mambo, se bomba. Se bomba avèk plenya Pòtoriko te konn jwe avan. E jiskaprezan, Pòtoriko ap jwe bamba. Paske bamba, se te yon mizik tradisyonèl. Plenya, se te yon mizik tradisyonèl. Ok? E ann jwe Tekno Adikte pou nou wè moun yo. Tèt mizik sa se yon plenya li ye. Pou nou wè kòman tanbou a mache. Ok, Plenia. Si yon moun vle, ou ka al Hein? E retounen ankò nan tèt mizik la fèt avèk Plenia. Epi aprè, epi konpa. Sa bon djaz sa. Ok, tèt mizik la, se sa. Wi, tèt mizik la. Ah, nèg renmen Nu Look sa, mesye. Kèt, mesye. Sa, se djaz ki gen sou latè, mesye, pou nèg sa, mesye. Kèt. Poukisa w di sa? Oh, jan w renmen djaz sa? Djaz k ap ekri pou lavi konsa, men. Eh, w a tande. Antouka, gen yon kesyon Eddy Taylor e poze la, e misye tou di nou pou nou kite l pou samdi, so n ap vin avè l nan samdi, paske samdi se yon emisyon konpa dirèk, se kesyon misye poze la, l ap gen plas li. Oh, misye mande kijan konpa ekri avèk. Wi, bon, l ap gen plas li kanmenm. Alepòk konpa dirèk t ap ekri, t ap pran nesans, te gen yon ipokrizi, sa n ap rele yon ipokrizi nan lang kreyòl la. Paske, bon, èske nou ka di l ipokrizi oubyen yo pa t aksepte lang kreyòl la alepòk? Ebyen, se yon ipokrizi li ye. Pandan nèg la ap joure manman moun nan tout lari, epi lè l monte sou radyo, lè l lekòl, epi l ap joure, e fransè l ap pale. Epi pa gen moun di betiz pase yo. Se sa k fè yo te enpoze lang kreyòl pale nan radyo. Se sa k fè nèg Nemo pa t ap janm pran chans pou al ekri konpa avèk N, avèk KOM. E si nou ale nan òtograf kreyòl la, pa gen M devan C. E m pa kwè C egziste an kreyòl. Wi, men jan yo te ekri konpa a, jan yo te ekri l la, men se yon lòt siyifikatif wi l gen. Wi, sa se yon konpa pa rapò lè w ap pale an jewometri. Wi. COMPAS. Sa m di w. Men se konsa yo te ekri, se lang fransèz la menm, yo te bezwen fè lang fransèz la pou, paske se fransè nou te konn di nou pale sèlman. Sa vle di ke la, sa vle di ke la, pa t pran chans al ekri l an kreyòl. Ou itilize yon lòt mo ki gen yon lòt entèpretasyon. Pou kapab dekri sa w bezwen ekri fè lakay ou a. Ki pa gen menm siyifikasyon. Wi. Konpa, konpa, se sa fè mwen te pale w de nan figi de stil yo, gen aliterasyon, gen asonans, gen sa n ap rele w ponoromaz. Ponoromaz la, se de figi de stil ki se rapwoche, ki se rapwoche de de mo de sonorite vwazin, mais qui n'est pas homophone. Ok? Qui ne sont pas homophones de préférence. Deux mots de sonorité voisine, mais qui ne sont pas homophones. Men pou otan, pa egzanp, lè w pran konpa, konpa, yo sonnen menm jan. Lè w ale, yo pa gen menm definisyon. Menm definisyon. Se sa n ap pale w de ponoromaz. De stil. Sa m di w, se ke la, yo pran yon mo ki gen yon lòt siyifikasyon ki totalman diferan, yo itilize li pou yo kapab vann yon lòt imaj ki pa gen menm siyifikasyon ditou. Ditou, ki pa gen menm siyifikasyon. Se sa k fè Nemo pa t ap janm pran chans nan epòk sa pou l te ekri konpa avèk COMPAS, pou l te ekri l KOMPA oubyen KONPA, paske yo pa t ap ba l enpòtans, yo pa t ap aksepte l. Bon, kounye a la, se M oubyen N? Kounye a, gon pwoblèm ki genyen kounye a, nou pa gon akademi de lang. Si nou gon akademi de lang, ki moun ki reprezante akademi sa, m pa konnen. Kòman n rele? Paske kounye a la, gon lòt pwononsyasyon. Se konpa? Non, li pa ka pwononse. Konpa se pou moun ki latino yo k ap pwononse l konsa. Oubyen konpa? Se konpa tou senpleman. Latino ap pwononse l konpa. Konpa, konpa, ou pa konn ap tande lè, Ok. lè Juan Luis Guerra t ap entèprete. Men se akoz de M nan ki fè yo di konpa. Konpa. Men si gen N nan, m pa kwè y ap di konpa. Paske w konnen an espanyòl fòk ou pwononse mo yo. Tout lèt se lèt. Kounye a si l te N, sa yo t ap di konpa? Konpa. Men mwen menm mwen di w, alepòk konpa t ap ekri, yo pa t ap pran chans ekri l an kreyòl paske nou pa t konn pale kreyòl e se yon bagay ki pral pale nan radyo, radyo pa t konn pale kreyòl. Se fransè sèlman. Oubyen se akoz se ekè a yo itilize a, paske lontan lè nèg la chèlbè yo te rele l misye sou konpa paske l trè chèlbè. Konsa tou lè w pa gen disiplin yo di w pral mete w sou konpa w. Ok. Se paske nan egzistans konpa sa, tanbou a t ap mal jwe, epi nèg yo di, sa se on konpa. Antouka, n ap kite plis enfòmasyon. Bon, Joël di l ap kenbe l konpa jiska nouvèl òd. Kòm nou pa gen akademi dè lang, sèke gon diskisyon nan òtograf, òtograf. Non, men ekriti sa, m pa wè l kèk tan, non, COMPAS la. Non, li toujou egziste. Nèg k ap ekri an fransè, yo ekri antre les deux à la fois. Yo tèlman ekri les deux, yo fè erè, yo toujou pè mete N nan. Se M nan yo toujou mete. Poutan, men poukisa pa yo oblije kenbe tou lè de la? Konpa Magazine, se KOM, wi. Baz Konpa, se KOM, wi. Mass Konpa, se KOM, wi. Enben, sa m ap di w la, nou gen pwoblèm kounye la. Fò nou ka defini si se N oubyen si se M. Enben, se nan akademi pou l pase, wi. Antouka. Antouka, mesye, antouka. Samdi n ap fè, samdi, m pral chache de twa bon envite samdi. Mèsi, Edi. Mèsi, Edi. Si n ka gen plizyè menm, plizyè moun pou n mete sou panèl la, pou nou pale de konpa dirèk. Sa yo panse, paske nou menm nou la n ap pale. Jou sa se pou yo, nou pral mete yo alonè. Wi, sa trè enpòtan. Antouka, Mèt Ga, fò n vide lè yo la. Men pa kite m pou kont mwen non, paske. Jason, bèl mwayen. Gade lè l parèt. Gade lè l, li toujou an reta. Ou tande? Mwen te an reta sa. Mèt Ga, m te voye yon videyo ba w, wi. M pa konn si w jwenn li. Videyo Bedjine nan. Bedjine. Wi. Ou voye l nan studio a, non? Nan 69 46 la, wi. Non, non, ou voye l nan studio a, non. Ok. Pou mwen montre w ke li enpòtan, mesye, pou atis nou yo metrize lè y ap fè entèvyou. Ok? Ok. M voye l ba ou la deja. Ok? Wi, Eddy, chwa se pa w li ye tou. Ou ka rele nou nenpòt lè pou e la pou pote sijesyon, ide pa w, paske bagay la se sa l ye. E konpa dirèk rete konpa dirèk. Mete yon chantè kote yo. Misye di, MD, mande pou Arly mete Pipo. Pou Arly ak Pipo mete yon chantè kote yo. Wi, m dakò avèk ou, wi, men Pipo jèn toujou, l ka kenbe. Pipo jèn toujou, l ka kenbe. Se Arly ki gen pwoblèm nan kòd vokal li. Mesye, oh. Yeah. Arly pa ka chante twa mizik non, apre sa la se efò pou l fè, pou l pa anwe. E w ap di mesye ou mèt ga poukisa? Èske ou pa konstate sa ou menm? Bravo, papa. Bravo, papa. M pa renmen lè w di sa, man. Jan nèg sa move deja. Alò, Rudy di, envantè konpa ekri l jan l ye a, n ap kite l konsa. M dakò avèk ou, wi, men pa bliye l pa t ap janm pran chans al ekri l yon lòt jan tou. Alepòk, se te fransè t te konn pale nan sosyete nou an. Menm sèvant t ap travay kay gran nèg, kay madanm, se an fransè pou l al fè makèt. Pou ekri l nan yon ti fèy pou l al mache Salomon, whatever mache a pou l al fè makèt. So, e pa t ap gen moun ki t ap pran chans al ekri l nan KON oubyen KOM, se kite l mache, konpa COMPAS. Men kounye a la, poukisa gen yon pakèt moun lè y ap ekri fransè, yo oblije mete kreyòl la antre parantèz? Poukisa yo fè sa? Èske kounye a la, se pa yon konfizyon yo vle mete nou total? Ok. Antouka, nou pral a Bedjine nan? Wi, ann pati a Bedjine. Ann pati a Bedjine. Alò, Bedjine ki te nan yon antrevi, yo te mande l, yo te poze l yon kesyon, li t ap pale de kesyon de feminism. Nou konnen se yon mouvman kote ke y ap chèche legalite antre fanm avèk gason. Ann tande kòman Bedjine te reponn kesyon sa. Wi, Wid di m a 100 pou 100, ou dakò avèk mwen. Wi, alepòk se te fransè, frè m, sèlman. Ki moun ki t ap gen chans al ekri bagay an kreyòl nan epòk sa? Fò ta rele yon Jean Thony Moïse pou ta pran yon risk, fò ta rele yon Jean Dominique. Tony Moïse. Mèt Ga, ou kwè gen anpil moun nan jodi a la ki konn kiyès ki Tony Moïse la? Non, pa gen moun ki konn bagay sa. Tony Moïse se premye ayisyen ki pale kreyòl sou antèn radyo. Ok, ann ale la. E Ti Telò di, franse a mèt mawon fò sèvant la pale franse a. Pou travay kay madanm alepòk. Pa manti non, papa. Ann ale la. Wi, ann ale. Feminis, m jis met bagay la kote li a. Si mesye yo gen rezon. Ou di ou pa feminis. Non. Pa feminis, sa pa vle di ou pa renmen gason. M pa feminis. Lè yon moun feminis, li ap pale byen de fanm sèlman. Mwen, m pa gen pwoblèm. Pa fòseman. Wi, se sa, men se sa m wè feminis yo toujou fè, y ap sipòte fanm, pale byen de fanm, fanm nan mèt gen tò, yo pa bay. On feminis la pou li reklame egalite pou fanm avèk gason. Anfèt, pou yo tou lè de a ka jwi menm dwa. Sa pa vle di ke yo rayi gason. Ditou pa. Bon, m pa di sa tou. M pa di feminis yo rayi gason non, men feminis yo le pli souvan, yo toujou ap pale de fanm byen. Yo pa mete mal ki genyen tou. Mwen menm m pa gen pwoblèm si fanm yo ap fè bagay ki mal, pou m pale l tou. M pa gen pwoblèm pou sa. Se nan sans sa ke m di m pa feminis. Oh, oh. Bon. Antouka, antouka, m lage MD pou kont li la. M lage m pou kont mwen. Bon, e Bedjine di l pa feminis, kòmsi l p ap chèche legalite li menm, men li menm li pran feminis lan nan yon lòt sans, kòmsi se pale fanm mal sèlman. Non, alò, e gon bagay ki vin rive la, èske Bedjine Kèt. M pa wè fason m di l non la. Eben, chèche yon jan pou di l. Non, m pa vle di li pou l pa fè domaj, but. Eben, depi w gentan di l, li gentan fè domaj la, tou lage l. Èske li konprann kisa siyifikasyon le mot féministe? Ou pa wè dam nan t ap eseye fè l konprann? Ok. Paske Se menm jan mizik ki rele Egal Ego a, Zafèm te ka rele mizik sa a, te ka titre l feminism. Se sa n ap rele la falokrasi. Wi, paske Egal Ego a se yon bagay ki trè senp, li just demoutre w ke tout sa w ka fè a, mwen m ka fè l tou. M ka fè l tou. Se sa t rele w bagay feminis lan, se yon mouvman ki politik, sa n ap rele sosyokiltirèl, e ki kote y ap chèche dwa, legalite antre fanm avèk gason. Non, men yo menm yo rele l feminism. Bò isi a, yo rele l yon, te gon bagay yo, ki la toujou ke yo rele l yon mouvman, men yo rele l Me Too Movement. Yes. Se sa m ap di w, paske, bon. Antouka, ke moun nan k ap pale avè l la, moun nan k ap pale avè l la, li ede l kanmenm. Li ede l, men manzè di w bon. Li ede l, men tèt li, li gon bagay ke li pa fin konprann, paske lè l di konsa ke se pa pou ap pale byen sèlman, fòk ou pale mal la tou, se la m vin wè ke li pa fin konprann siyifikasyon mo a, paske pa gen afè de pale byen, de pale mal. Se legalite m ap chèche, menm jan m ka fè yon seri de bagay, paske pa bliye Labib li menm, li fè konnen ke fi pa ka yon pastè oubyen pastorès. E bon, gon atis ki te di konsa ke li menm li gon pwoblèm, li ap pale de dwa de lòm, yo pa janm pale dwa de la fanm. Epi yo di lòm an jeneral. Sa yo di lòm, li enkli ni fanm ni gason, monchè. Se gason l te wè, paske yo wè, se le mo homme. Li te di ke li gen pwoblèm avèk dwa de lòm nan paske li pa t gen fanm ladan l. Wi. Ok? Sa vle di ke la, se la m wè ke li gon yon ti bagay la ke, wè ki yon Woodlalan ap voye moute. Pa gen pwoblèm Woodlalan. Mwen m pa gen pwoblèm mwen menm. Pa gen pwoblèm. 100% dakò avèk MD, m pa gen pwoblèm. Bon, mwen menm, System Ben gen pou l jwe avèk Diabazon ankò, epi w a wè kisa k ap pase. Ok? Bon, lè sa Diapazon ap plis o diapazon ke jan l ye a, monchè. Wa tande, wè sa m di w, w ap defann kan pa w la. Non, m pa gen kan, System Ben se kan pa m, Dabens. Oh, oh, w ap defann li la. Ben se pa Oh, Jezi wè w. Yè swa gon kote, kibòdis la kenbe yon groove, epi batè a sipoze akonpaye kibòdis la, Dabens vire. Dabens ap di batè a, sa m di w. Wè li, wè li, wè, e sa m di w, e Diapazon li menm, tout bagay pase byen nèt. Oh, ah, monchè, clean, man. Wè sa m konnen, e sa m konnen, m pa t ap gade. Epi mwen, M gen link lan ban mwen, m pral fè yon ti gade tou, lè m vin la samdi, mwen pou m di kisa m wè mwen menm. M ap voye link lan pou ou. Konprann? Antouka. Ok. Antouka, Mèt Gaël, li fè 4 è mwen 13. Jwe yon ti Klass live non, man. Ou pa gen dènye live Klass la? Kote Pipo t ap danse salsa avèk Cadelouse la. Salsa? Ki jan danse salsa? Oh, si w poko wè kote towo sa ap danse salsa, ou poko wè kote moun ap danse salsa, monchè. Nan ki mizik? Non, mizik, ah, m pa raple m ki mizik. Mizik salsa? Non, konpa, wi, ou konnen gon kote, konnen konpa rapwoche de mizik e latin. Non, ou pa ka rapwoche de li menm. Non, ou pa ka ban m, non, si w ap ban m salsa nan konpa, sa, misye gon pwoblèm konpa pa ka jere. Mèsi, Eddy. Mèsi, Eddy. Sa Eddy di la? Li di nou tou de konpetan, guys. You have good doing good job. Mèsi bokou. N ap eseye. N ap eseye, n ap try. Paske o jou le jou nou aprann. Wi, n ap eseye. E nou menm la n ap aprann tou, paske lè w ap fè apwòch, nou oblije fè efò pou n reponn avèk yo. Wi. Sitou lè nou gen moun ki avize ki anba live la, nou pa ka vin nenpòt jan. Yeah. An bon kreyòl, ou gon jan pou ye? Yeah, ou gon jan pou ye. Antouka, MD, eben, anba live la ki pa parèt, e nou konnen ap swiv, paske nou gen feedback yo. Wi. So, li fè 4 è, mèt Gafa n ale, paske ou konnen mwen menm, m pral lwen. Oh, ou ap retounen? Yeah. Ou ap retounen, ok, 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 ok. M la, m tounen nan North Jersey la, lendi. Lendi, pa gen pwoblèm. Eben, ba dènye mo a non la, e pou n ale. Bon, sa pou n di, pou n di moun yo kenbe rèd pa moli, epi 70 an konpa, swiv tout nèg k ap fè show, epi aprann de yo, lè y ap pale de konpa, paske konpa dirèk se mizik pa nou li ye, kèlkeswa jan y ap fete. Fason, nenpòt, tankou jan Ayisyen an toujou di l, tankou jan Mèt Ga di l la, èvè jan, 70 an konpa n ap fete l. Apa w di jan Mèt Ga di l la, oh, se pa mwen ki vin a mo a non papa. Oh, se Ayisyen ki kreye vokabilè, se pa mwen menm non papa. Èvè jan. Oh, se Ayisyen ki kreye. Sa fè gen bagay ou pa tande souvan, mwen di w, T-Vice, Roberto al an Angletè nan kanaval, pandan misye ap mache sou wout la, premye mo misye mete pandan l nan lari, li di plip plip! Sa vle di gen bagay lè w gade l twòp, li rete sou ou man. Ou konn sa m di w? Ok, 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 Gen mo pa repete man. Antouka, se pa mwen menm papa ki vin avè l papa. E Bon, sistèm men nan, avèk Nido Noël la, on bal prive, yo te byen pase, yo te byen jwe, wi. Bal prive a Mèt Ga, ou pa t ap swiv li? Non gala, yo te byen pase. Ok, dakò. Antouka, n ap ba tout moun yo e randevou samdi. E pwochèn fwa, voye sistèm ben Nido Noël la al pran bwa pa l nan men Dyapason. Se pou sa, men se pou sa, se sou bwa kay ap tounen. Se pou sa, se sou bwa kay ap tounen, antouka. Se te yon plezi, e n ap ba tout moun e randevou samdi. Yes. Alò, e se yon plezi. E randevou samdi pou nou pale de 70 an konpa dirèk. Ok. 70 an konpa dirèk, se pa 70 jou. Yes, konpa dirèk se yon bèl fòm mizikal, se yon trè bon, yon bon jan mizikal ki gen anpil bagay anndan l, ki se yon mizik ki trè rich. E pandan w ap jwe konpa dirèk, ou ka pase nenpòt lòt stil sou li, nenpòt, yo, se yon mizik ki trè rich, man. Men se byen domaj, mizik sa a, li manke jwenn sipò, manke jwenn ankadreman e dirijan nou yo, paske Kassav avèk Zouk te fè lapli lebotan, se paske l te jwenn sipò gouvènman peyi, gouvènman kote l ap viv la. E yon pakèt lòt peyi, e yo te jwenn sipò lakay yo pou mete mizik lakay yo an valè. Men nou menm, Leta peyi nou pa panse avèk kèlkeswa sa n ap fè, se lè gen lajan ladan l, yo antre ladan l. Depi pa gen kòb, yo pa sipòte l. Men 70 zan konpa, nou fèk sot pèdi yonn nan dènye manm fondatè Nemo Jean Baptiste ki se Richard. Epi band sa kite Richard, tout gwoup sa kite yon eritaj ke jodi a la tout nèg ap pwize de eritaj sa epi pou yo viv de mizik. Paske jodi a gen nèg ki k ap woule bèl oto, ki gen bèl kay, se mizik ki ba yo l tankou jan Reynald Valmé te di l yè nan Top Groove, misye di tout sa l posede se tanbou ki ba li l. Ok, se yon fyète, se yon bon bagay lè yon mizisyen kanpe e enstriman l ap jwe a li di w men sa l fè pou li, m panse sa li trè enpòtan. Sa pa gen ipokrizi ladan l. M panse tout moun k ap jwe yon enstriman e toujou temwen enstriman sa pou sa ke l fè pou ou, sa l reprezante pou ou. Antouka. 70 an konpa. Gen moun ki renmen l, gen moun ki rayi l, men gen moun ki marye ladan l, gen moun ki divòse, gen moun ki fè pitit ladan l, e gen moun ki fèk renmen nan konpa dirèk, e gen moun konpa dirèk fè yo gen gwo pwoblèm nan vi yo. Yon sèl bagay m konnen, si l pa t lan enterè yo, yo pa t ap ret ladan l. Wi, yo pa t ap ret ladan l. Ok. E tout moun konpa pa lan enterè yo, yo vire do ba li. E lè moun nan di w, monchè m pa grangou non, ban m yon ti pistach la. Monchè, depi bouch bwase se pou grangou tande papa. Antouka, m ale, MD, se te yon plezi. Ann ba moun yo randevou e pou samdi. Ok, samdi. Nou gate sa nan men w.